Et pour fêter le quatrième anniversaire de Radio Télé Boston, Radio Télé Boston présente un grand concert évangélique mettant en vedette Junior Noël Juliano, ex-chanteur du groupe Alabanza. Les Chandeleurs, Yannick Pierre, Les Élus. Le groupe adventiste A Cappella, Fredo Mon Plaisir. Et l'artiste principal, le clou de la soirée, Zoom, Jean-Claude Dérisier. Et en deuxième partie, le plus grand, le premier spectacle du rire, Tonton Bicha. Epi gon nèg ki di konsa ke, eskize m wi mon frè, misye di sa k genyen? L ap kale kò li. Nèg la di ki pafen w mete? Misye di m mete yon pafen ki rele 3 zwazo. Nèg la di enben verifye èske pa gen youn nan zwazo k pran anba bra w. Pou nou menm, nou pa fè makèt, mezanmi. Ou anndan lakay ou epi w tande, Yes, yo! Ou anndan lakay ou tande aliminyòm, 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 achte yo! Twòp malè, twòp malè. Mwen di alo, se ti moun sa. Li di se Jina. Manman di ki moun? Li di se Jina. Manman di, m pa gen Jina non mwen menm, se vye Jina m genyen wi. Epi l di manman apati de jodi a se Jina w genyen. Admission 30 dollars à l'avance, les enfants moins de 11 ans paieront seulement 10 dollars. Dimanche 8 mai, Strand Théâtre, 543 Columbia Road, Dorchester. Pour information, 617 212 0404. Bonswa telespektatè, telespektatris Radyo Tele Boston. N ap salye Précieuse Madison, n ap salye Anne Cota, n ap salye tout moun ki branche radyo a jodi, Radyo Tele Boston jodi a. Jodi a se yon plezi pou m la, pou m pote bon nouvèl, pou nou diskite, analize, fè gwo deba politik. Ou konnen, si w fenk branche tele a, ou branche Ann Konekte avè Lakay, ki se emisyon pa w la, k pase sou Radyo Tele Boston chak dimanch a 5 è 30. E si w pa gen chans pou gade l, ou ka toujou al gade sou YouTube, so, oubyen ou ka ale sou paj mwen an Facebook, m poste li. Se yon bon show, gen moun ki di yo pa renmen politik. Lè w pa renmen politik la, si w pa renmen politik, fò w di m kiyès ki ki manage budget peyi w pou ou. So, si w pa renmen politik, lè w ap peye taks, 20 pousan taks, ou pa konn konbyen kòb leta pran nan taks ou, wa di m ki moun ki fè mat la pou ou. M panse politik se pa yon bagay ou sipoze rayi, non sèlman tou sipoze, byen ke politisyen yo e mantè yo ye, e layè yo ye, yo bay tout bagay pou yo te ka gen pouvwa. Men fò w konn sa k ap pase nan peyi w. Si w se Ayisyen w di w pa bezwen konn sa k ap pase an Ayiti, se ke ou mèt chanje nasyonalite w, ou mèt tou fèt chanje ak de nesans ou, mete w fèt Etazini, m pa konnen. So, se tout sa, m panse ke e lè w di ann konekte avè lakay, se pa plis, se pa tipikman yon bagay politik. Nou gen yon ideyoloji pou n vle fè w adapte avèk sistèm lakay e vle kenbe w nan anbyans lakay, tout sa k ap pase lakay, si w pa t gen chans pou w tande l, pou w gade radyo pou semèn nan, m panse ke alèd de cho sa, ou ka reviv moman sa yo, e se pou rezon sa nou fè cho a. E m pa konnen, nou gen Izarak avè nou tou, Izarak ki se yon espesyalis nan domèn syans politik, si m ta mande misye poukisa moun, anpil moun di yo pa renmen politik, misye gen anpil bagay pou l di w. So, politik se yon syans ou sipoze konnen, byen ke tout nèg ayisyen, tout nèg an Ayiti se politisyen, tout nèg la pa bezwen ale nan inivèsite pou l ale etidye syans politik, nèg la kreye, gen 3 moun anba galeri lakay li, li gentan kreye yon ti pati, lè w tande sa, li mete ti pati l kanpe, lè w tande sa, nèg la gentan kandida pou depite, majistra oubyen prezidan nan zòn li, nèg sa se gwo lidè. Se konsa nèg moun Ayiti fè bagay yo. But nan lòt peyi e pa konsa yo fè l. E mantalite sa nou gen lakay. Lè w di ann konekte lakay avè lakay, nou pale tout bagay. Nou pa gen rezèv. Nou pa gen anyen n pè e nou pa gen anyen n ap pè. Se e nou pa ni nou pa pran lajan nan men moun pou n fè sa n ap fè a, se yon bagay e paske n renmen peyi n, se avè volonte n ki fè n ap fè sa n ap fè a la. So, nou pa pran lajan nan men okenn moun. Zafè moun k ap rele, k ap di, o, e n ap pale prezidan mal, n ap pale, ou wè, jodi a nou pral fè yon aktivite, yon ti aktivite trè senp. Lè Martelly te sou pouvwa, nou te konn ap kritike l, lè l fè yon dezòd, lè l fè yon bagay ki pa bon, nou di l fè yon radòt, yon jimay ki pa bon, nou di l. E lè l fè yon bagay ki bon, nou gen konsyans, nou di l tou. E Privè sou pouvwa, misye fenk, misye pa menm eli pa lepèp, misye ap kase, kase kole. So, jodi a nou pral ba, nou pral ba Privè yon bagay jodi a tou. Nou pral ba Privè yon bagay pou n montre moun yo nou pa gen, nou pa gen pati politik, nou pa gen klan. Nou pa gen klan, nou, sa n ap fè a e pou volonte n ap fè l, e paske n renmen peyi n ki fè n ap fè l. Nou pèdi tan n nou chita la n ap di sa n ap di a, e n ap di sa n di a, nou pa pè, n kanpe dèyè sa n di a. E m pa konnen, Izarak, e m pa konnen sa w panse, Byen ke m pa ko di moun yo de sijè, de ki sijè nou pral pale jodi a, Izarak, m pa konnen si w gen yon mo ou ka di de moun k ap di yo pa renmen syans politik la. Bon, e n ap di bonswa telespektatè, telespektatris, se yon plèzi pou nou ankò aprèmidi an avèk ou, e nan jou dimanch ki se 20 mas sa a, 2016, e se vrèman yon plèzi aprèmidi an pou nou kapab sou plato a, e pou nou pale avèk ou, pou nou pataje ide nou. E kòm Keplin deja di, syans politik se yon syans ki vrèman inik an tèm de sa ki enkli ladan l. E pa egzanp, gen anpil moun ki pa renmen politik vrèman, men politik domine lavi w. Sa sa vle di? E an politik, ou konnen tout lwa yo, paske nou viv nan sosyete a, nou pa ka viv san lwa, nou pa ka viv san yon seri de prensip. E bagay sa yo dabò, Se politisyen yo ki vote, ki deside, ke w Etazini, ke w an Ayiti, tout lwa yo se vrèman politisyen yo ki vote yo. Ke w vle l, ke w pa vle l, se konsa l fèt. An politik, e politik la, li gen yon pati ki deside kesyon jij, ki moun ki al nan kasasyon, e ki filozofi jij lan, sa l panse, kòman l fè, dwe fè jijman, kòman jijman fèt. Tout sa antre nan kad politik, ke w vle l, ke w pa vle l. So, Pou mwen menm li enpòtan pou nou vrèman gen yon ide de politik. Pa vrèman yon ide petèt an tèm pwofesyonèl, an tèm de sa moun y ap fè. M konprann rezon moun yo pa renmen politik paske li toujou pale an Ayiti. Sa k ap fèt Ayiti a pa politik. Li rele demagoji. Sa pa rele politik. M kwè anpil moun konnen sa k politik. E lè n ap gade nan lòt peyi, nan lòt sosyete, nou wè kòman yo fè politik. Politik gen yon aspè kache ladan l ki se yon men envizib, kèk fwa, k ap fè desizyon koken. Men, politik la tou, li gen yon aspè k ap ede soulaje lavi moun, si w rankontre avèk lidè ki gen enspirasyon, ki ka transfòme. Aprè midi an nou vle, sijè nou vle tape pou ou se safety public. E kisa sa vle di nan yon sosyete pou genyen yon sistèm kote e kote moun yo santi, kote gen yon seri de mezi ki pran pou ede avèk kesyon ensekirite nan peyi a, lè gen pwoblèm, moun ap tiye moun, moun ap mouri, e nou pral pataje avè w tou. E kesyon nou gen kèk nouvèl ki tonbe kote prezidan Privè ap eseye pou premyè minis Fritz ka konfime l ap ofri kèk gwo lajan la a. Ta sanble kèk gwo lajan ki gen nimewo nou jwenn ki di 60 mil dola ameriken pou yon senatè kab vote premye minis lan. E nou gen yon lòt ti enfòmasyon ankò kote Ta sanble premye minis, ta sanble prezidan pwovizwa a te gen chans pou l rive an Dominik, an Dominikani pou l al pran swen medikal. E nou pral, e nou pral pale de tout sa. Eske sa se pa e vrèman se malpwòp pou prezidan ap kite an Ayiti pou l ale la an Dominikani pou l al pran swen, e tandike yo gon peyi, yo gon lopital jeneral k ap kraze, k ap fini, yo pa fè anyen avè l. Nou pral pale de dosye sa yo pou nou wè egzakteman. Eske ayisyen an se inyoran li inyoran menm lè l al lekòl, ou donk se yon dyab ki nan tèt li, ou donk ki pwoblèm li ki fè l pa ka wè sa k bon pou li li menm? Keplin, an nou avanse, m pa konn si w gen kèk pwen w ap fè avanse. Bon, e, kòm ou di, nou pral pale de sekirite piblik, yon bagay m wè moun yo neglije. Nan tout peyi, m panse se yonn nan bagay ki pi enpòtan. Yo menm kreye, e, si w ale la o Kanada, yo menm kreye yon ministè, ministè de sekirite, pou sekirite piblik, pou public safety, Department of Public Safety. So, an Ayiti lakay pa nou, yo pa ba, yo pa ba sa tèlman valè, se yon bagay, ou nan machin nan, ou gen yon pàn, pa gen okenn moun k ap vin di èske w ok, how can they help, how can they help you? Ou pa gen okenn moun ki vin bò kote w, ki vin konsilte w. M panse nou nan yon tan, se sa n ap preche, li lè li tan pou bagay sa yo. Ki nan ki syèk nou ye la? Èske n ap, m mande èske E nou menm pa bò isit nou nan venteyinyèm syèk oubyen moun ann Ayiti nan premye syèk. Pa menm premye syèk, pase premye syèk m panse l bèdè. M pa konn nan ki sistèm, nan ki tan nou ye la ann Ayiti paske li lè li tan pou dirijan akayik sa yo sispann panse, sispann betize avèk figi moun. Li lè li tan pou yo panse a yon peyi. Li lè li tan pou yo fyè, pou yo fè m fyè dèt mwen Ayisyen. Nèg sa yo ap fè moun pa menm vle di yo se Ayisyen. E m pa konnen. Nou pral pran yon poz, lè n ap nou pral tounen, lè n tounen nou pral atake public safety. Nou pral, paske se sijè sa k ap fè yon gwo aktyalite ann Ayiti. Nou konnen gen anpil bagay ki konsène public safety k pase nan semèn sa. Lè n tounen nou pral vini avèk detay yo. Nou pral vini ak detay yo, sa k pase, poukisa nou adrese sijè sa. Se yo paske nou wè ke se yon bagay yo meprize, se yon bagay yo pa janm pale de li Ayiti. E nèg yo plis pale de fè demagoji nan palman, vote premye minis, pale de eleksyon, men bagay ki enpòtan yo ta sipoze pale, yo pa pale l. Nou pral pran yon poz, lè n tounen nou ap tounen avèk sijè a danble. Le Festival du Rire à l'occasion de la fête des mères. Et pour fêter le quatrième anniversaire de Radio Télé Boston, Radio Télé Boston présente un grand concert évangélique mettant en vedette Junior Noël Juliano, ex-chanteur du groupe Alabanza. Les Chandeleurs, Yannick Pierre, Les Élus. Le groupe adventiste a cappella. Fredo Mon Plaisir. Et l'artiste principal, le clou de la soirée, Zoom, Jean-Claude Dérizier. Si w pa gen Jezi nan lavi w frè mwen ou pa bon bagay Oh yeah Si w pa gen Sabaot. Et en deuxième partie, le plus grand, le premier spectacle du rire, Tonton Bicha. Epi gon nèg ki di konsa ke, eskize m wi mon frè, misye di sa genyen. L ap kale kò li. Nèg la di ki pafen w mete? Misye di m mete yon pafen k rele 3 zwazo. Nèg la di enben verifye èske pa gen yonn nan zwazo k mouri anba bra w. E nou menm, nou pa fè makèt, mezanmi. Ou anndan lakay ou epi w tande TH Show! Ou anndan lakay ou tande aliminyòm, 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 mache! Ton malè, ton malè. Manman di alo, se ki moun sa? Li di se Jina. Manman di ki moun? Li di se Jina. Manman di, m pa gen Jina non mwen menm se vye Jina m gen. Epi l di manman apati de jodi a se Jina w gen. Admission 30 dollars à l'avance. Les enfants moins de 11 ans paieront seulement 10 dollars. Dimanche 8 mai, Strand Théâtre, 543 Columbia Road, Dorchester. Pour information, 617 212 0404. Aswè a kòd la kase. Vwala, nou retounen ankò pou nou di ou, e nou te, kòm nou te anonse ou, nou pral pale de public safety. Jodi a, show an, se public safety. Nou pral pale de egzakteman sa k rive nan lavil Ench, kote gen yon kamyon ki t ap bay gazolin, epi ki arive fè yon eksplozyon, gen moun ki mouri. E w ap gade, nou gen kèk imaj nou pou nou kab montre ou. E gen moun ki mouri. Sa vrèman tris. E nou t ap pale de sa. Poukisa? Paske nou pa genyen peyi sa kòmsi lavi moun pa enpòtan. Lavi moun pa vle di anyen. Moun yo pa bay oken respè ak vi moun. E pa gen moun ki konsène. Tout moun se goumen pou pouvwa. Tout moun se diskite sa k ap bon pou yo, sa zafè lajan yo y ap regle, zafè senatè yo, se zafè depite sa k bezwen chèf, se sa ki enpòtan, men pa gen moun vrèman ki ap regle zafè kesyon safety piblik pou make sure ke moun yo an sekirite. E se youn nan rezon w kab ann Ayiti, mwen m wè sa a je m ann Ayiti, kote moun nan. M ap gade m wè yo an Ayiti, machin nan w moute kamyonèt la, se yon pakèt kòd ki mare kamyonèt la. Ou moute kamyonèt la, tout volan se kout kòd. Pa gen machin pa bezwen pase enspeksyon pou yo kondi yo. Tout machin yo, kawoutchou a nenpòt jan, pa gen kesyon sa k ap rezoud nan peyi sa. Sa vle di pa etone pou wè, petèt jodi a sa ka rive yon fanmi, demen se ka fanmi pa w gen dwa lè w tann yon bagay rive l. Paske pa genyen, moun yo pa fè okenn efò an tèm de leta e an tèm de moun ki an chaj pou anfòse lwa sa yo, pa gen moun ki an chaj pou sa. Tout moun okipe, afè pa yo ap regle. Pa egzanp, m ap ba w egzanp ki klè, apre tranbleman de tè a, e nou te panse ke kesyon jan moun yo bati kay yo t ap rezoud. E jiskaprezan, li pa rezoud konsa. E pandan m te nan zòn, e, pa egzanp, mwen te Klèsin, e mwen t ap gade yon kay ki fèt, m wè yon poto, e, yon distans, yon poto yon lòt distans ki byen lwen. Ke mwen menm m pa yon enjenyè, men lè m te mande yon zanmi, yon kamarad, kesyon sou sa, m di, men yo pa t dwe moute kay yo konsa. Li di m kay sa a, Leta te bay lòd pou fèmen l, pou l kanpe konstriksyon. Nèg nan meri yo vini, mèt kay la ba yon kòb, yo di l mèt kontinye bati. Sa vle di, se yon peyi magouy, demagoji, men lè w di yo sa, yo pa dakò. Lè w di yo sa, y ap ba w lòt esplikasyon. E y ap di w wi, men sa k fè Amerik avanse, men sa k fè lòt peyi avanse, men sa k fè Ayiti nan eta li a. M ap di Ayisyen sa ankò, mwen menm se Ayisyen. Nou p ap janm pa pran mizè peyi nou pou n mete sou do lòt nasyon. Se nou k reskonsab. Paske nou pa pran peyi an men, nou plis kanpe sou fè eskanmòtè, sou fè, e youn nan rezon k fè nou tèlman eskanmòtè. Pou yon prezidan bezwen yon ti swen senp, pase nouvèl la pa di misye t al fè operasyon, yon ti swen senp konsa, l oblije al an Dominikani pou l al pran swen an. Bon, e si yo te ba l yon piki, yo te tiye l kounye a? Ou vle ban m yon mosyon? Ale non, ale non, tanpri, ale. Ou di yon bann, ou di yon bann pwen ki vrèman enpòtan. Youn nan bagay mwen menm m trete dirijan ayisyen sa yo kòm des vagabonds, des nuls. Bon, m pa, fò m di l, paske si w pa di l, pa gen, si w pa kanpe ou brav ou di l. Imajine w si w se prezidan yon peyi, ou al nan lopital yon lòt peyi, yon lòt kote. Epi, ki valè w bay peyi sa? Ou desann peyi w. Poukisa w pa, pou w pa, ou pa kreye, ou pa mande pou kreye pi bèl bagay? Imajine w lè a te senatè. So, yon nèg te senatè, m panse ke ou te ka vini avè yon pwojè, ou konstwi youn nan pi gwo lopital ki gen nan depatman w lan. E lè yon moun malad, lè boujwa malad, oubyen ou ka fè envestisman sa avèk pwòp lajan w, lè yon nèg boujwa l malad, li ka al nan depatman Nip, li ka al Okay. Nèg yo tèlman p ap regle avè bagay peyi, tanzantan nèg yo ap, nèg yo nan palman, ap fè seyans, pale bann vye fransè nan tèt moun, E fransè a ki fransè a k pale fransè a ou pa wè sa l itil li nèg yo ap radote nan tèt moun pale fransè k pap itil yo anyen sa pou yo fè regle serye yo pa regle l imajine w yon ponp gazolin e kote yon ponp gazolin yon nèg avèk lalimèt ap fimen sigarèt tou pre l pa gen leta k ap ranfòse sa pa gen yon polis pa gen yon meri pa gen yon ajan k ap pa gen yon moun k ap veye sou sa ki pou di konsa ke E sa w ap fè a l pa bon, yo ap pini w. Si w pase bò kote ponp gazolin sa avèk yon alimèt oubyen yon sigarèt nan bouch ou, men sa k ap rive w. Leta ap mete w nan prizon, w ap peye 500 dola oubyen 1000 dola amann. Pa gen, pa gen nèg k ap, k ap jere bagay peyi. Se yon bann kamoken, se yon bann nèg ki rete, yo la y ap fè lajan. Se yon bann mèsenè. Non sèlman yo mèsenè Keplin pou pwomosyon nan sa w ap di an, yo tèlman mèsenè, yo kite machann yo ap fri manje la nan menm ponp la atè a, E tandi ke si w ta pran safety, public safety ou mete l an konsè, an sa ki konsène pou ede ke make sure pa gen jan de malè sa yo pa rive, on peyi ki deja pa gen resous ladan l, moun pa ta dwe kanpe ap fri manje nan yon gaz, nan yon gas station. Moun nan ta sipoze, li ta sipoze kreye yon mwayen. E jiska plis, si w wè jan An Ayiti map gade kote yo mete pou yap bann manje nan fatra. Moun sa yo. Sa e dife a. Yeah, e vwala, e ou wè, e nan lòt peyi, lè yon bagay, yon peyi tankou Etazini, yon bagay konsa rive, m panse yo pral pran mezi, sa pap rive ankò, yo pral fè lwa kont sa. Men an Ayiti, ou wè sa rive, ban m ba w egzanp, e nan tranbleman de tè a, tout bagay sa yo, tout dega sa yo tranbleman de tè a te fè, e ou panse Ayisyen t ap pran leson, gouvènman t ap pran leson, se yon gouvènman ki sanwont. Yo, m pa, m sispèk lè bagay yo rive, yo renmen wè sa, yo ka fè lajan kontinye. Lè gen dezòd sa yo fè lajan, e gen moun k ap vini avè sinistre, lòt peyi ap bay. Se, se espre nèg yo fè menn. Nèg yo, nèg yo fè espre pou lajan, pou moun mouri. E yo pa ba lavi moun enpòtans. Nan ki peyi ou wè bagay konsa? Gouvènman pa ba lavi moun enpòtans. M panse se yon desepsyon li ye, antanke Ayisyen. E sa m, pafwa lè moun nan di w li regrèt li te Ayisyen, gen moun k ap di konsa se sou enteresant li ye. Moun nan pa sou enteresant. Si m se Ayisyen m al lakay mwen m pa ka panse si m si m gen yon pàn, si m pran yon pàn sou wout nasyonal nimewo 2 a, m pral Tibiwon m pran pàn sou wout nasyonal nimewo 2 a, ap gen moun k ap vin ban m sèvis, k ap vin make sure mwen oke, k ap vin make sure vòlè pa vin dechèpiye m. E èske m ka pale de Ayisyen? So pa gen bagay konsa. Si w pran, si w pran yon pàn Tigwav nan solèy kouche, vòlè ap touye w menn, vòlè ap dechèpiye w pran tout sa w genyen an. Men peyi n ap pale a wi. E. A non sèlman sa Keplin, e pou ranfòse sa w di an, Ayiti pa gen gouvènman. Se yon gwoup asosyasyon mafya. bandi, vòlè, kèlkeswa pati l ye a. Paske pou mizè mwen menm m wè pèp sa ap pase. M al Ayiti gen bagay etanke jèn ayisyen m wè m ap gade. Pou jan m wè moun y ap viv, kote moun y ap fè manje nan fatra. Pou leta dakò moun yo se konsa y ap viv etandike lajan ap rantre nan yon peyi. Kote yo ye atè a fò yo peye tak, fò yo peye meri a kòb wi pou yo ka ret atè a pou yo vann. Pou nou pa pran okenn mezi pou nou fè anyen, se pa gen leta nan peyi, se yon pakèt zonbi ki pran pòz yo se lidè, yo etidye syans politik, menm anyen yo pa konnen. Se yon pakèt zonbi ou wè yo nan palman ap goumen youn ak lòt, se yon pakèt zonbi ki pa konn anyen, se yon asosyasyon mafya, vòlè, bandi k ap fè dezòd, paske youn nan rezon k fè m di sa la, Si peyi sa ta gen moun ki gen moralite, ki gen ki gen moralite k ap panse pou k ap panse pou peyi. Pa egzanp, ou sot bay yon bagay la, m ap m ap m ap m ap di yon bagay nan sa w di a. Privè m kwè se te gen yon epòk li te prezidan chanm sena a. Men si. Se pa yon epòk non, anvan anvan l prezidan. Anvan l prezidan, l te prezidan sena a. Alò pou lopital jeneral jan l ye la a, Pou Privè pa ta di bon, e oubyen pale avèk moun ki nan depatman oubyen majistra ki nan depatman pou di lopital sa ta merite e re rebati, pandan li li la li nan eta sa, n ap vote yon lajan, n ap dekese yon lajan nan tout kòb, nan tout kòb tranbleman de tè a antre la mesye, nèg yo pa bati yon lopital serye non. On pakèt ti klinik yo mache fè nan tèt mòn kabrit, lòt kote pou yo vin fè koken bay moun pawòl egare, wi di yo fè, ou sonje de moun k ap rele a di w wi, Mateli bati lopital. Ti lopital ou tande okay la, yon ti bagay kwè On ti bagay tou piti wi. N ap pale bati yon lopital ki gen ki gen valè, yon bagay ki gen valè. Lajan antre nan men nou mezanmi. Fè bagay yo. Poukisa nou pa vle fè yo? Non, pran kòb la, pran fanm, plase, achte kay nan lòt peyi, fè eskanmòtè, al achte otèl Sendomeng, alò ou ta wè pou gen Aristide pase, Preval pase, E apre Preval fin pase, yo te vin gen yon tranzisyon, yon peryòd de tranzisyon, Martelly rantre, men Privè vini, pa gen youn ki di lopital jeneral e pa bon. E moun k al nan misyon, malerèz k al nan misyon k achte manje pou t al bay moun nan lopital, lè yo anndan se mas pou yo met nan figi yo pou yo antre, tèlman lopital la gen sant. Men mezanmi, an nou serye! Nou pa ka nan yon peyi pou n ap viv nou di se lidè nou ye n al nan lòt peyi non vin la boure moun yon pakèt fransè ap di wi se si se lòt bò tout se skanmòtè youn pa konn anyen. Bon, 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 m panse ke lè yon depite, m panse ke lè yon depite oubyen yon senatè ap pale fransè se yon inyorans li gen lakay li. M rele nèg sa yon inyoran m rele l. M ap di li, li se yon inyoran lè yon depite oubyen yon senatè ap pale fransè. Bon, w ap pale pou yon popilasyon, majorite nan popilasyon an pale fransè. So, se apèn yon ti mini, yon ti yon ti minorite jwit, tankou Aristide konn di l ba, ba ba lavalas ki pale fransè, w ap pale pè fransè, ki moun ki konprann ou? Se yon inyorans, w ap fè yon inyorans, w ap fè yon bagay, kòman dirè-je? Non, l ap pale a kòwòlè parèy li yo. Kòwòlè, pale a kòwòlè parèy li yo, li pa pale avèk pèp la. Moun ki nan bezwen yo, non. Imajine w yon nèg tankou, yon nèg tankou, yon nèg ki depite serye. Li li depite lap pale. Li pral pale, li pral touche de aspè piblik, sekirite piblik. Lè yon nèg, lè yon nèg ap pase bò yon ponp gazolin, ou pa sipoze ap fimen. Ti machann pa sipoze rete bò, bò, bò ponp gazolin nan ap kwit manje. E lè fini tou, yon lòt bagay ankò, konbyen lwa nèg sa yo, vakabon sa yo vote pou, sou public safety? Anyen! Nèg yo, yon bann nèg ki pa itil, ki pap regle anyen, se kòm ta di w, moun ki, moun ki vote yo a pi mal pase yo tou, m pa konnen, se, se, m pap blame yo non pafwa se moun ki vote yo a pou m blame, pase se moun ki vote yo a, sa tris man, sa tris pou wè nou nan venteyinyèm syèk, nèg ap frape kòlèt yo, goumen avèk senatè, depite parèy yo. Mwen menm m pa rele yo senatè, poukisa chanm, chanm sa, poukisa ayiti, ameriken pa pran peyi a mwen menm. Ou konn sa map gade Keblin? E map gade yon ti granmoun ki rele Andris Riché. Avèk laj miche, avèk cheve l kap blan, m panse lap li ta dwe gen anpil sajès, anpil wisdom. Kwak se yon peyi, se yon gwoup moun mafya, se yon gwoup vòlè kap dirije l. Apre de jodi a m pa vle nou pè Keplin repete mo sa nou di la. Peyi sa se yon peyi kap dirije pa yon gwoup vòlò. Si m di, m pa pral nan fè e mete l byen nayis pou m, nan. Vòlè sèlman yo ye. Tout se vòlè, eskanmòtè, moun k ap fè kòb. Paske kote k gen moun serye, menm si yo menm yo pa an majorite pou yo fè kèk bagay, men fò m ta tande kèk bon ide yo di. Fò m ta tande kèk moun ki pale ki gen kèk vizyon. Moun yo se sou batay yo ye, se yo pa sou fè anyen k serye. Imajine w, ou konn pi gwo kritik la, e, ke pi gwo kritik la. Sou, nou te fè yon show deja sou kesyon prizon. Kòman moun nan prizon, kòman yo jere moun yo, kòman yo ye. Si w ap gade tout gouvènman k pase la yo, Ayiti pa gon prizon serye. Ayiti pa gon lopital serye. Moun ki sipòte yo tèlman pi mal pase yo, yo pran, yo fè foto wout, wout nan lòt peyi voye vini di wi, men wout Ayiti, men tèl moun ki fè l. Manti. Gade yon wout 9 la, e daprè repòtaj nou t ap gade, kòman pon an efondre tonbe. Poukisa? M panse ke se yon, lè n ap pale de gouvènman ki se djòb gouvènman an ki pou make sure yo pwoteje lavi moun, make sure ke ou safe. Se nan sans sa a, pon an, daprè sa, daprè istori m tande ke pon sa a se yon pon vòlè ap plede vòlè boulon yo, e se youn nan rezon ki fè l tonbe. Bon, mwen m mande èske pa gen leta? Kote sitwayen nan zòn nan? Kote nèg ki di yo se majistra, yo se kazèk yo? Pou pa stop sa, kòman, li lè li tan pou nou gen yon polis woutyè, yon moun k ap, yon polis woutyè 24 sou 24 k ap veye. Antoulèka, e ou do ba la m pral, ann eseye fè yon bagay. Si pon sa k tonbe a pa gen anyen, si yon pon tonbe paske yo vòlè boulon, pon sa a pa t fèt. Ou pa yon pon isi k ka tonbe paske yo vòlè boulon. Nimewo 1, ou p ap ka devise boulon 1. Materyo yo fè pon an avèk sa yo fè l la, w ap bezwen yon zouti espesyal pou ta devise l. Dezyèmman, kote leta, alò pou moun ap devise yon boulon, enben moun sa a tout nwit la l ap devise boulon. Ban m yon mosyon, ban m yon mosyon. E nan sans m di w la, e ou di yon bèl pwen vre, yo toujou, lè eta, lè ameriken ap, oubyen lòt nasyon ap fè bagay li, li depanse, li spend time, li pran tan l pou l fè l, non sèlman tou li pran, li spend lajan l. Nèg la tèlman nan fè koken, li ap bat pou l fè yon ti bagay, yon ti chemen pou machin nan pase, lè sa pou l vin inogire, pou l vin inogire pou l di men sa m te fè. Se yon lespri koken menm, nèg politisyen ayisyen sa yo menm, m mande èske yo pa konn wont, èske yo pa konn gade lòt peyi pou yo, èske yo, lè konsa, lè yo vin nan lòt peyi pou wè odasye yo ap pran pòz yo, e yo k pi nice, e yo k prè pou yo obeyi lalwa. Yo, ou wè, nenpòt, pa egzanp, ou ta di yon moun Ayiti ki fenk sot Ayiti, yon politisyen ayisyen ki vin isit, men machin sa a, ou ka kondwi l, ou gen 3 mwa pou kondwi l, l ap di w non, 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 m p ap kondwi l, li pè, li ka obeyi, li ka obeyi lwa, li ka obeyi lwa isit, men li menm antanke yon nèg k ap fè lwa, li, lakay li, jan l pase, l pase. E menm nèg sa ka rale kò l, li p ap bay anbilans pase, L ap fè dezòd, men lè l vin isit. Mesye, se ki peyi n gen la? Èske n ap panse a yon peyi oubyen, mwen menm, m poze tèt mwen kesyon, èske n ap panse a yon peyi oubyen Ayisyen ap plis fè yon, ap fè ti kle, ti kle. Pandan w di sa ankò, nan menm dosye public safety a n ap pale a, m pral ba w yon egzanp. Imajine w, nou gen lopital jeneral, depi m timoun, lè m t ann Ayiti, m leve m tande y ap pale lopital jeneral. Tande m wi. Jiskaprezan, yon pakèt, nou jwenn anpil ripòtaj, mwen menm m t ann Ayiti, m konstate, m pase nan zòn nan, m gade. Pa gen lopital jeneral, bagay la fin kraze vre. Lè w antre anndan lopital jeneral sa, se yon bagay ki pa gen anyen prèske. E videyo sa, e m plis kwè, ou wè videyo sa? Se, e m panse ke se isit, kote y ap montre timoun yo, kote yo ap montre ti, yon akademi, kote y ap montre timoun yo public safety, kòman pou yo reponn an ka emergency tou. Non, m pa panse li. So, m panse sa se yon kote, yon ti city, oubyen yon site, oubyen yon komin an Ayiti. Se yon kote ou wè yo gen vil la nan men yo. Nenpòt ti bagay, yo call 911, e m kwè, e m pa t idantifye l non, m te jis pran videyo a. Yo wè kòman li sistèm lan ye, nenpòt ti bagay yo gen kontwòl vil la. Nenpòt dezòd, yo prè pou yo entèvni. Yo prè pou yo entèvni. Se Etazini, se yon videyo, e se Etazini. Ou wè, lakay nou menm, lakay nou menm, nèg la majistra, depi l majistra, depi lè l majistra l bliye si se pèp ki te vote l. Li bliye si se pèp ki te vote l. Li pa panse a pèp ankò monchè. Nèg la e de pòch li l ap panse. Nèg la ap mande konbyen, kilè l ap touche. Mwen sa m ta renmen Kreplin, lè prezidan sa yo sot an Ayiti, y al nan lòt peyi al pran swen. E sa, e pa sa pou yo fè, pou yo ta kite salòp e pou lè yo nan lòt peyi e pou yo ba yo yon piki. Pou yo voye al mouri nan peyi yo tou dousman. Pou yo voye al mouri nan peyi yo tou dousman, paske se sa yo merite, yo salòp twòp. Ou pa ka prezidan nan peyi w, pou nou gen yon lopital nou pa ka repare l, nou pa fè anyen, paske nou gen lajan. Kan nou gen kòb pran avyon, kan nou malad pran avyon al yon lòt peyi al pran swen epi tounen nan peyi a. E tandi ke kiyès k ap peye salè nou, kiyès k ap bay lajan pou peye nou, pèp la. Alò pèp la li menm li merite lopital, li pa merite lopital men nou menm, Nou ka al nan lòt peyi al pran swen, nou gen viza. Lè y al nan lòt peyi, e pa sa, non e pou lòt peyi a te ba yon piki, voye al mouri lakay yo tou dousman. Eskan mòtè sa yo, ni senatè ni depite, sa pou yo ta fè yo Keplin? Non, m panse ke si lòt peyi a fè sa, li trase yon egzanp sou youn. Men, yon bò, yon bò li bon pou lòt peyi, lòt peyi a, ekonomi peyi a tou li bon pou ekonomi peyi a. Yo di yon bann voryen, yon bann pa itil. Yon bann pa itil. Ann fè kòb la sou yo. Sa gen milyon. Nenpòt ti bagay y ap chaje w, nès nan Sendomeng la ap chaje w milyon 20. Tandi ke si w te gen yon lopital lakay ou, e otorite w ye, nèg yo menm jan nèg yo ap pase ladwann, yo gen franchiz dwanyè, yo gen otorite yo ye, yo pa peye anyen. Ou te ka gen yon ti sante gratis. Se sa m panse, an tanke prezidan. Bon, èske prezidan sipoze gen doktè l? Tankou m konnen Obama la gen doktè pa l menm, bagay espesyal. Prezidan menm sipoze al nan nenpòt doktè al manyen yo. Bon, kòman prezidan va al nan, Keplin, an tèm de diplomasi, se pa yon bon, si, e pa yon bon estrateji non. Non, non, non. Pou yon prezidan yon peyi al nan swen nan yon lòt peyi, nan men lòt. Not even that. M te ka konprann si l al Latibonit, ki gon, si ta gon lopital la, la, si l al Gonayiv, si l al Okay. Men, nou, lè w al nan lòt peyi, se ta dwe se dènye degre nèt nan swen an. Not only that, Dènye degre. Pwotokòl, pwotokòl sekirite w tou. Pou sekirite w tou. M pa ka, Sendomeng, premyeman, Sendomeng se yon peyi ki rayi Ayiti. So m pa ka gen bezwen al nan lopital se Sendomeng m prale. Poukisa se Sendomeng m ale? A men oblije ale pase pwoblèm nan. Ou pa gen lakay ou. Gon kanmarad ki te mande m Keplin, ki diferans ki antre Sendomeng avèk an Ayiti? An tèm de lidè. M di Sendomeng, moun k ap dirije Sendomeng yo se moun. Moun, e lidè, moun k ap dirije Ayiti yo se vòlè. Se diferans sa antre 2 gwoup moun sa yo. Youn se vòlè, e Ayisyen gon bagay yo itilize anpil. Yo itilize okipasyon blan a blan franse, blan meriken a blan franse pou yo mete tray, mizè, pwoblèm Ayiti. Mwen menm m di sa etanke an tèm de pwogrè Ayiti. Youn nan rezon Ayiti jan l ye a, Ayiti retade akoz de eksperyans e okipasyon lòt peyi yo. Men pwoblèm Ayiti gen la se pa okipasyon k fè l konsa. Pwoblèm Ayiti gen la se yon pwoblèm vòlè, kòripsyon, eskanmòtè, moun ki pa konn sa y ap fè, pa konn sa y ap regle a, se sa k met Ayiti jan l ye a, men se pa, Ayiti pa nan mizè, pèp la pa ap soufri paske nou te okipe, pa Ameriken te okipe an Ayiti, oubyen Lafrans te okipe an Ayiti, non! Valè lajan k pase nan peyi sa a, jiskaprezan nou pa sou okipasyon. Kòb la vin nan men lidè nou yo. Poukisa w pa fè anyen avè l? Sa nou pa ka mete chay la sou lòt peyi? Ban m mosyon. Yon sèl bagay e nou toujou fyè de li, e m fyè de li tou paske se Ayisyen m ye, endepandans nou. E endepandans, nou fyè de endepandans nou pou lòt peyi, yon peyi tankou Etazini, Kanada ap itilize n lè gen, lè w ap pa, lè w tande w ap fè yon pwojè nan yon klas, nan yon klas nan inivèsite isit, yo itilize Ayiti kòm case study. Tèlman se case study yo itilize w paske w pa vo anyen, nou se yon bann voryen. So, lè m ap di sa, M pa vle ayisyen vin la di nap sal imaj peyi. Wi fòk gen ayisyen ki gen kran. E pa Donald Trump. Donald Trump ap di yon bann betiz la. E li moun yo plis renmen. Paske la, pafwa li pale reyalite wi, men pafwa li, li vle. Se langay li itilize a. Se langay li itilize. Pwoblèm misye a se pa yon pwoblèm. Pa egzanp, gen moun ki pa vle imigran nan peyi a vre. Gen moun ki pa vle moun vin ilegal. Gen moun ki pa vle the fact that konpayi yo pran djòb yo al China, al lòt kote avè yo. Sa Donald Trump di yo, pa paske pa gen reyalite non. Men langaj, jan l itilize la, jan l dekrive yo a, jan l pale de lòt nasyon l pa vle vin nan peyi a, jan l pale de yo a. Li pale, li pale li tèlman nan yon sans. Nou te fè yon show isi a deja, nou te di Donald Trump se yon nèg ki gen menm konpòtman ak Martelly. Men se pa paske, se paske an reyalite, yo pa gen kalite ladan yo, ni Martelly gen kalite l tou. Pa egzanp, Martelly gen bagay ki bon ladan l, men yo gon mantalite, paske yo pa gen moun bò kote yo ki pou kore yo, gon mantalite bombastic, yo di nenpòt pawòl, nenpòt lè. E ann rete sou reyalite e public safety a. Aprè premye janvye, premye janvye 2012, si m pa manti, lè tranbleman de tè a, lè m wè tout kòb y ap ranmase pou Ayiti, m te di bon, E nan sèlman tou e pa kòb la ki enterese m. E paske m konnen e kòb y ap ranmase pou al mete nan pòch vòlè. M te konnen pa gen anyen ki serye yo pral fè avè l. E sa m te kwè, m te di bon, Ayisyen pran egzanp, kounye a yo pral pale de public safety. Apre eleksyon 12 janvye, m panse ke nèg yo te pral fè yon gouvènman kote yo te pral fòme Department of Safety, ministè, ministè de bagay public, of public safety, Public safety, yeah. whatever you call it. Nèg yo pa menm gen sa nan may yo. Tout nèg, lide nèg yo se konbyen lajan Lafrans pral bay, se konbyen lajan Etazini pral bay pou yo fè demagòg. E Etazini oubyen nèg kominote entènasyonal la mete, mete l avèk Jean Max Bellerive, nèg yo fè règ koken yo, pran Kòb, pou kòb m wè yo ba Lakwa Wouj, mesye, si n te gen yon peyi serye, si n te gen yon gouvènman serye, menm òganizasyon entènasyonal la pase n nan tenten, yo wè n pa kanpe sou anyen. Pou kòb yo ba Lakwa Wouj, si n te gen yon gouvènman serye, fò yo ta envestige sou Lakwa Wouj, pou yo te di Lakwa Wouj gen tèl tan nan men w, si w pa ba yo, ou p ap mete pye w Ayiti. A men tout kòb ou wè, pa egzanp, tout pwoblèm ou wè yo te bay Bill Clinton reskonsab lajan ki t ap antre apre tranbleman de tè a. Se akoz e kòripsyon Ayiti yo itilize sa kòm yon eskiz pou yo di yo pa ka bay gouvènman Ayiti a kenbe kòb yo, paske gouvènman an gen twòp kòripsyon ladan l wi. Mwen menm, mwen menm youn nan bagay ki nwi m an tèm de public safety lè w ap di la a, lè m ap gade moun yo, pa egzanp gen kèk imaj ki vin jwenn nou, moun yo griye nan ponp gazolin nan, e lè apre eksplozyon an, w ap gade yon seri de imaj. W ap di, bon, e si e te frè w, si e te sè w, si e te fanmi w? Kòmsi, moun yo pa dwe reflechi an tèm de sa. Yo pa reflechi konsa. Pa egzanp, ou wè Pri, mwen menm youn nan pwoblèm mwen gen la, Prezidan Privè te prezidan chanm Sena, pou l pa, pou l ap viv ann Ayiti, pou l pa t janm wè Pa gen lopital nan peyi sa a. Lè n ap pale de lopital, an nou bay yon deskripsyon, Keplin, m ap bay yon deskripsyon tou, tou piti, lè n ap pale de lopital. M pa vle pou n vin rele la pou di wi gen klinik Ayiti. M p ap pale de klinik. Yo rele yo sant de sante. M ap pale lopital ki gen figi. Pa egzanp, lè w ale nan yon lopital nan Boston la a. M ap pale yon lopital ki gen ki gen nenpòt 800 a 900 a 1000, 2000 kabann ki ka pran moun si gon si gon pwoblèm. M p ap pale de klinik. Paske nou gen yon seri de moun ki panse lè w di lopital, nou nan 2016, nou p ap pale de klinik moun fè, moun ap mache la bati klinik. Y ap pale yon lopital ki gen valè. Lè w gade yon bilding nan New York, ou wè sa reprezante Etazini paske l gen valè. N ap pale yon bagay de valè. Nou pa pale de ti bagay, bagay ti klinik la, nan. Yet, nan menm, nan menm sa w ap di a vre, e, nou pa gen yon idantite, e, lè w parèt yon kote, ou wè, pa egzanp, ann pran egzanp, Ayiti pral nan kou, e, Copa America, si y ap bay imaj pou wè, lè w parèt sou yon imaj ou wè, ou di, a bon, sa se peyi m, ou, yon bagay ou fyè de li, ou pa gen anyen ou ka fyè de li, se sèl endepandans ou ka fyè de li. Palè a te konn moutre l kraze la. Palè a, li, yo, bon. Li kraze la menm manyen yo pa manyen l. Nou te gen bagay nou te ka fyè de li. Malgre mas k ap antre, palè a, Palè nasyonal m pa gen di son palè m renmen, m renmen fason li, m renmen sa. Men, men, Keplin, kounye a pa ka fè. Li kraze la frè m, tout moun sa fè kò yo a regle. M panse ke se youn nan, se dezyèm palè ki pi bèl nan, nan, nan Amerik, nan nan Karayib la, nan, nan zòn Konkakaf la, lè w di Konkakaf ou di Etazini, li vini aprè Mezon Blanch. But nou pa konn enpòtans sa yo. Tèlman nèg yo pap panse, nèg yo pap panse pou peyi sa. Keplin, ban m di w bagay. Lè w moute w kamyonèt Ayiti, Keplin, tout bra y ap rele fè bri, l panse kraze anba w wi. Keplin, M pa konnen m pa konn depi, m pa konn depi kilè w al ann Ayiti pou moute w kamyonèt pou wè valè kout kòd wòlò gen ladan l. Si se pou sa, ou konnen m fè anpil rechèch. Genyen menm li kanpe la e pouse pou yo pouse l pou l mache. Ban ti videyo kamyonèt la, moutre moun, moutre, ann moutre moun yo, sa n ap di yo e reyalite l ye. E nou pa k ap sere e bagay yo, bagay yo ap fèt, fò nou, si pa gen moun ki di yo, pa gen moun, li ap toujou fèt, nèg la ap toujou santi l konfòtab pou l fè nenpòt, pou l ale, l pran 20 milyon dola, li pa menm panse a fè yon lwa, vote yon lwa pou public safety, nèg la pa menm panse a fè anyen, regle anyen k serye. Nèg yo pap regle anyen serye, se desann anba nan palman, al radote, pale fransè, pou yon initil ki pap itil yo anyen, e ou pa menm ka, ou pa menm ka konprann. Nèg la fè yon deba pou konbyen èdtan nan lib. Ann gade imaj yon peyi kote pa gen yon polis, pa menm gen yon polisye k kanpe, k ap bay kontravansyon, tout moun sou dezòd, pye twa ap mache. Wap ri ankò, epi mwen menm mwen wè jèn gason an Ayiti, boutèy alkòl yo nan pòch yo, y ap bwè alkòl, epi y ap kondi, y ap kondi motosiklèt. Lè n ap pale de public safety, se de sa yo n ap pale. Se de sa n ap pale. Imajine w, gade, m pa konnen, gade w ap kou wè e kòman w ap kondwi. Wout yo pa trase, wout yo pa trase non. Ou pa wè moute ou pa wè desann. Nan pyeton bon, si yon machin pèdi fren l la, l te wè gade kòman yon moun kanpe. Sanble yon moun ki, si yon machin, gade, e w ap gade yon pon, yon moun ka la, lage yon moun anba. So isit kote w pral wè pou yon gwo pon konsa rete sanl pa kouvri. Se bagay sa nap pale. Ah, bon, pa konnen, mete nimewo a pou nou la. Bon, bon, kouvri a se youn gen plis. Bon, yo pa menm fè wout yo, men wap pale pou sa son lòt gwo do, kouvri pon a e gwo bagay nèt. Mete nimewo a pou moun yo la, m konnen gen moun ki pral rele, sa kap di a la, e yo pa renmen l, lap desann Ayiti. Ou konn pwoblèm ki banm, ou konn sa k banm plis pwoblèm? Se pa lajan k pa rantre nan peyi a. Si, si peyi a te gen pwoblèm finans, lajan pa t rantre ladan l. Ki dèt Ayiti gen posib? Ou wè. Gade kòman tèlman pa gen, pa gen menm pa gen. Wi, sa se pon an. Pon an kraze. W ap gade la. Imajine yon bagay konsa rive a Etazini, ou sou, ou sou, ou sou state la, ou rich. E djòb yo pou yo fè, e djòb yo pou yo fè. Imajine w, imajine w, si yon bagay rive konsa nan Etazini, konbyen kòb ou ta fè si w pa mouri? Si w pa mouri, ou pa gen yon kòlèt kase, oubyen yon kòt kase, whatever. So, ou viv, w ap viv. Men, e sa m ap di moun yo, e sa k fè gen yon mesye ki rele l di, wi, e, pa gen demokrasi. M gen enpresyon m ka bòz a moun sa yo la, e, ki pon sa k tonbe la, si gen kèk moun mouri la, si y ap menm antere yo menm. Si y ap menm antere yo menm, yo pa annik pran al lage lopital jeneral, ou pa menm konn mèt fanmi yo menm. Sa vle di, m toujou di Ayisyen sa k ap viv isi, ou mèt di Bondye mèsi paske w nan peyi sa a. Ay si e isi bagay sa rive, ou ka al lopital, y ap pran swen w. Jan sa ye. Men ann Ayiti la, y ap pran moun sa yo la annik bwote yo nan yon kamyon la, al lage yon kote. Ann raple moun yo, nimewo a se 617 237 57 00, ann pale. So, an rele, ann pale. Show sa, se yon show ki fèt sou public safety. Si w pa konn topic la, se sou public safety, e pa voye n ap voye monte. Nou vini avèk fact. Si w panse sa n ap di yo pa bon, ou gen yon bagay kont sa n ap di yo, se dwa w pran telefòn nan, rele, rele vin fè deba. Nou pa kwè nan moun k ap rete dèyè televizyon yo, dèyè radyo ap di yon bann ti mesye ap voye monte nan Tele Boston. M vle yon mosyon. Ou te lekòl, m kwè, Pòtoprens, pa vre? Yeah, yeah, yeah. Depi kilè ou tande y ap pale de lopital jeneral sa a? Ki, pou mwen menm, se youn nan senbòl, m ta di, sa m konnen ki plis fasil lè yon moun mande m tèl bagay ou konnen Pòtoprens, tèl kote m ka di, I mean, an tèm de yon stati, m ka di lopital jeneral. Monchè, pou mwen dabò. Paske m konn fè zòn nan, ke se a paran m konn wout la. So, depi kilè w konnen lopital sa la? Monchè, depi, e m ap di w ke li la depi anvan m vin Pòtoprens. E depi anvan m vin Pòtoprens, an 2000 kilè m vin Pòtoprens? M mèt di an 2000, 2001 yo, m rantre Pòtoprens. Monchè, e pa yon kote m anvi pase menm nan vi m, nan zòn devan ri Monseyè Giyou sa. Toujou santi pise, e tout bagay devan. Non, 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 m ap onèt avè w. Si m ta gen yon tèt fè mal m wè e la m prale, m ap di e imilye paran m imilye m. Si yo voye m la. Pou mwen menm, m ap wè se yon imilyasyon, paske eta Non, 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 li vrèman nan yon eta dejenere. Pou mwen avè w. E pa yon bagay ou ka pale de moniman pa. Ou pa gen anyen ou pou pale. Ayisyen, sèl bagay yo ka pale de la Citadelle La Ferrière. Men daprè ou menm, tankou pa egzanp, pandan n ap tann kèk, si gen kèk moun ki vle patisipe nan kesyon, nan topic la pou apremidi a, se public safety. Èske w panse Tout diskisyon sa yo k ap fèt nan palman an, menm avan prezidan sa a te monte, èske w panse youn nan rezon k fè moun yo pa ka fè yon seri de bagay ki gen valè, ki gen imaj, ki bay peyi yon lòt valè, yon lòt figi? Pa egzanp, Keplin, pandan lopital jeneral ap pa fini la, si pa egzanp moun yo ta di, ok, yo vote tan kòb pou bati yon gwo lopital, kòmsi. Ta sanble nou gon moun? Ta sanble gon moun. Nou pa ta, m pa t menm pou m, ta sanble gon moun sou liy nan. Yeah, nou pran moun. Zanmi m, n ap pale de public safety. Kisa w panse de public safety? Nou pa vin la pou n voye monte whether de gouvènman. Nou, sa n ap di a, nou di l, n ap pale de public safety. Men kisa ki public safety a? Se, gouvènman dwe asire sekirite yon sitwayen. Lè m al Ayiti, antanke yon dyaspora, make sure m pa gen kè sote si m pa ann afè avè moun pou pa gen anyen k rive m. An Ayiti li pa konsa. Lavi moun tankou lavi poul. Zanmi, se ki kote w ap gade show a, epi pale avè n. Bon, mesye frè m yo, m salye nou. M ap gade nou depi Brooklyn, New York. Downtown. Mèsi, m salye w. Mwen ap swiv nou la. M ap swiv nou la avèk tout bòn atansyon mwen. Bon, tou sa nou pale la, mesye, li pa voye monte. Premyèman, sou afè kamyonèt la nou pale a, mesye, m ap di nou byen, kamyonèt k ap woule ann Ayiti kounye a, m kwè lontan, lè m te fèk fèt, bagay sa yo se recholye yo t ap bay yo, e recholye te ka refize yo, kamyonèt yo. Taksi yo, menm bagay la, mesye. Sa a, se recholye k pou ta pran pou yo ta fè bagay sa yo. Bon, n ap pale de lopital. Mesye, menm nou menm, se dyaspora nou ye. Menm lè pou moun ann Ayiti a, lè w fè sa w pran yon avyon pral ann Ayiti, lè w leve maten w lapriyè, avan ke w rive nan èpòt w lapriyè, w mande Bondye, pou pa, lè w rive ann Ayiti, pou w pa gen yon ti malalèz. Paske, Si w ta vin santi w malalèz, ou pa konn kote pou w ale. Oke? E kote w prale a tou. Ki kote w prale? Bon ensekirite nan lari a. Ou p ap jwenn yon anbilans. Ou p ap jwenn yon moun ki ede w. Menm lè ke w ta gen moun pa w ki gen machin pou l ta kouri, ki kote l pral kouri avè w? M p ap koupe w non. Si w pa gen gaz, m panse li p ap mennen w non. Bon, egzakteman. Bon, si lopital k ap fè yon ti bagay tou piti ann Ayiti kounye a, se lopital Mibalè la k ap fè yon ti travay. Men, sa poko janm afè lopital, mesye. Bon, n ap pale pou polis. Bon, m kwè nou tande nouvèl yo. Tout semèn sa ki sot pase a, chak jou, polis ap mouri. E vrèman vre, ann Ayiti, si w bezwen tiye tout polis ki ann Ayiti, mesye, Mete yon Brezil Ajantin, mete yon Real Madrid Barcelone. Ou ap tiye tout polis ki gen nan lari a. Èske w konprann sa m ap di w la? Paske je yo tout se nan ekran televizyon yo ye. Je yo tout se nan telefòn ke yo ye. M pa renmen sa k ap fèt la non, pou y ap pede tiye polis yo. Men, yo menm tou, yo pa konn jan pou yo kanpe nan lari a tou. Ou gen dwa wè yo fenk kanpe, tou de bay lari a, tout senk lan bay lari a do. Men vakabon lè l ap pase sou motosiklèt la, vakabon san fwa ni lwa, l annik pase avèk gwo zam li nan men l. Li vide tout atè. Li vide tout atè. M pral fini pou m ba w lòt frè m avèk sè m wi. Lè w gade mesye nan yon ane, si y ap konte konbyen moun ki mouri nan peyi a, m ap ba w yon egzanp, si gen 100 moun mouri, ou mèt gen konnen gen 95 ladan l, se vakabon sou motosiklèt ki tiye yo, ki tiye moun yo. Lè y arete yo, yo gon mòd yo dwe achte motosiklèt la, se pou yo peye lekòl pitit yo, se pou yo okipe madanm yo, se pou yo peye kay yo. Manti! Afè motosiklèt sa mesye, toutotan yo pa chache yon fren pou yo met ladan l, nou p ap rete moun nan peyi ankò mesye frè m yo. Mesye, m ap swiv nou avèk atansyon. Ke Bondye beni nou, kenbe la frè m nan. Mèsi anpil, mèsi anpil wè e telespektatè a, se sa m renmen lè telespektatè sa rele, so li fè cho avè m, li ede m konprann bagay yo, lè w ap gade vre, li di yon gwo pwen enpòtan, paske si w yon polisye w ap bay sekirite a yon pèp, So wap vire do lè gen yon match ou pa jwenn yo, nèg yo peye yo, nèg yo pa fè travay yo, yo pa prete atansyon, se sa nap pale de public safety. Yo pa bay sekirite Keplin depi yo touche, yo pa konn afè, banm di w si Keplin, an leadership men sa w bezwen konnen, gon gon bagay yo rele culture, yon culture nan yon òganizasyon oubyen nan yon peyi nenpòt kote, depi tap moun ki nan lidè anlè yo pap fè travay yo tout moun anba y ap deteryore youn nan rezon ke lapolis yo nan jan yo ye a nan kòripsyon nan lòt bagay se menm bagay la moun nan palman ap fè se menm kòwòlè yo menm si gen kèk nan polis la ki ta renmen fè djòb yo vre ki ta ka fè l men ki moun k ap enstwi yo ki moun k ap enstwi yo se menm eskanmòtè yo k ap fè vote lwa. Gen yon lòt moun sou liy nan. Bonswa telespektatè, se ki kote wap gade show a? E tèm lan se public safety. Kisa w panse de public safety oubyen sekirite piblik? Kisa w gen, kisa w vle di e ki kote wap gade show a? Ah, Philadelphia mwen ye. M salye w wi zanmi m. Yeah, pou se public safety Ayiti, dènye fwa m al Ayiti, m kanpe nan lari a, pa gon limyè wouj pou w ap travèse yon lari, ou ta wè ou pa yon kote nan Pòtoprens ou ta di gon limyè wouj pou machin ta ret kanpe, tout machin, si ke w ap travèse lari a, ou pa travèse lari a menm jan avèk nèg yo ap kondi machin nan, w ap rete kote w ye a, ou p ap janm travèse lari a. Pa gon, sa se yon pwoblèm safety li ye, paske ou gen timoun ki pral lekòl granm maten, ou gen moun k ap, tout moun ap fè trafik y ap moute desann, ke chofè a lè l pa tan ka nan pwent kafou a, l pa menm bezwen konnen ki si gen moun ap travèse, yo travèse, djòb li se pou l travèse lari a. Li pa menm okipe ou, si l wè ou, dènye fwa m ale, nèg la manke monte sou mwen, lè l fini l ap di eskize m patwon. Li fin manke fin frape m wi, epi l ap di m eskize m patwon. M pa koupe w non. Bon gen chans li pa di m pa touye w. Hello? Bon gen chans li pa di w m pa touye w, se mès yo wi, lè yo manke frape w yo pa frape w, yo di w m pa touye w. Wè, m konprann sa, misye pa di, li, oh, eskize m patwon. Men m ap gade l w ap parèt nan yon peyi, dènyèman lè sa, se m gen 2 zan depi m kite Ayiti, lè sa fèk fin bati lopital Sen Frans, sa ki nan Sen Frans sa ki nan ri dantèman an? Ri dantèman, ri Chareyon an. Oh, nan zòn sa? On wa yo inogire, e wè yon pakèt fatra devan bagay la, ke yon lopital ki fèk fin bati, ke yo pa menm wè, peyi a sal. Moun Pòtoprens, m pa konnen, moun Pòtoprens malpwòp. Se sa m ka di. Eskize m. Bon. Bon, zanmi m, ban m di w, ou di egzakteman sa mwen menm, mwen di 3 mwa pase, 4 mwa pase m te ann Ayiti, sa m di. Mwen di yon peyi, mwen menm pou sa m wè ann Ayiti, nan zòn Channmas, e prè ak Palè Nasyonal, kote nèg yo nan Primati ap travay la. Men di lakay anndan. Pou fatra mwen menm mwen wè nan zòn sa a. Mwen menm kesyon m poze, èske se yon dyab ki bare je yo? Oubyen èske se san mafya a, san skanmòtè a, san vòlè a k fè yo pa wè fatra? Mwen pou fatra m wè nan peyi sa a mwen menm. M pase pa egzanp lè w fin kite lekòl prezidan Aristide fèk bati la ki byen chè a. Nan wout, nan zòn Taba sa a. Lè m ap desann bò simityè a, fatra nan wout la ale nèt epi w ap gade moun yo k ap boukannen mayi atè bò wout la. E mezanmi! Se youn nan bagay sa men. Se youn nan bagay sa epi ou wè yon moun k ap vann yon fritay epi ou wè dlo rigòl la se devan dlo rigòl la moun nan pa ba li ye se la e la e la devan dlo rigòl la kote bagay la pase lè sa moun nan fè manje li pou l ap vann. Lè konsa ou konn sa yo di w lè w pa vle manje l? Yo di w konsa enteresan ki nan kò a ou pran pòz dyaspora w. Wi, wi, fò pran fòs dyaspora mwen paske kote map viv la menm pa gen bagay konsa. Kounya ou parèt yon kote la gon grenn ravèt ladan la demen maten la yo parèt la vin yo vin fèmen restoran. Ou parèt isi ou parèt isi gen bon grenn ravèt yo ta wè nan restoran demen maten la ou rele lòt moun ou tande restoran fèmen. Department of Health? Restoran. Wi. Board of Health? Wi, de Health Services yo ap fini fèmen. Y ap fèmen l. But èske Enben, mèsi, mèsi m prale, mèsi. M a rele lòt semèn si Dye vle. Mèsi pou patisipasyon. Monchè, nou remèsye paske w rele, e youn nan rezon, nou nan bagay nou toujou di a tout moun ki enterese avèk show sa. E rèv pa nou, nou reyalize sa n ap di yo, tout moun, sitou moun ki nan dyaspora, gen moun ki deja konnen reyalite sa an Ayiti. Men sa ki enterese nou nou menm, E nou fè yon bagay la, sa n ap fè a se yon bagay volontè mwen ak Eveline, nou pa touche yon lajan, pa gen moun ki vini, youn nan rezon k fè nou ka pale ni de Aristide, nou ka pale de Preval, de Martelly, de Privè, paske nou pa touche, e nou pa bezwen touche tou, paske nou gen, Bondye fè nou gras n al lekòl, nou ka peye tèt nou. Men sa ki enpòtan, Yeah, sa ki enpòtan nou vle. Sa nou vle nou menm, nou vle pou e nou vle pou show sa, pou show sa rive an Ayiti, pou moun senatè, ansyen prezidan, ansyen depite sa yo ki salòp, nan zòn lakay yo plen fatra, epi e chèf yo ye a, se pou show sa rive an Ayiti, pou l rive nan zòrèy yo pou nou di yo, se pa radyo Karayib w ap tande la non, se pa radyo Metropole non, se Tele Boston w ap tande, nou mande w pou sispann fè salòp nan peyi a, se otorite w ye pou ranje l. E mo sa nou p ap pè pou yo di l paske yo malpwòp twòp. Yeah, ou konn, ou sot di yon bagay ki vrèman enteresan. Lè yon nèg, lè yon nèg gen fatra devan yon palè, kote yon prezidan ap akeyi lòt prezidan, diploma, diploma, onorab, you know, ou konn sa k funny an? Wòl yon prezidan se, non sèlman tou se chief executive, non sèlman tou, ou gen yon misyon diplomasi tou, pou w sipoze resevwa head of state. Sa se youn nan prensip. Pou imajine w pou yon nèg ap soti, yon prezidan ap soti lòt kote, lè l rive, bagay li pa konn wè lakay li, pou l wè se yon fatra l ap rantre nan palè. Lè konsa, èske yo bouche? Èske prezidan sa a, nan kisa l ale? Èske l ale nan Men sa k fè nan epòk sa, e sa k fè nou te di Keplin, pou pa dekoupe w, nou vle pale de tout moun ki pase, ke l te Aristide, Preval, Martelly, Privè, n ap pale de tout moun yo pa fè anyen, sa k pa n ap di sa yo pa fè a, èske yo pa fè l vre. Pa egzanp, lè moun ap, lè nou te konn ap, lè n te fè show a, moun ap di de Martelly. M mande lè Martelly soti, moun ki te konseye l la, èske l pa konn wè lari a? Mwen sa m bezwen konnen an. Gen lè l gen twòp sekirite bò kote l, ni Preval te gen twòp sekirite bò kote yo, yo pa t konn wè lari a. Paske lari a sal pou moun prezidan, fò w ka wè l. Telespektatè, bonswa, se ki kote w ap gade show a, ou sou konekte, ou sou Tele Boston, ann konekte avè lakay. Philadelphia ankò. Ok. Yeah, ou ba fèk sot di la kounye a la, mwen konprann, gon pakèt senatè, tankou nèg sa, nèg sa te viv nan peyi etranje. Yo wè kòman peyi etranje viv an Ayiti, yo vwayaje, yo wè kòman peyi etranje. Ki fè kite yon peyi ap viv nan fatra konsa, pa janm chache yon jan pou yo fè de demach pou yo netwaye peyi a. On pakèt ladan yo, tout ladan yo, se nan, yo viv nan peyi etranje, yo pa t viv an Ayiti. On pakèt ladan yo kounye a nan Sena, se nan peyi etranje yo te soti. Fè la, pou y al. Kòman fè ke moun yo pa rive peyi a sal pou yo chache yon jan pou yo netwaye peyi a? Lòtrejou m wè on kote yon zòn ap pase, yon moun sou fatra sèl moun yo ap viv. Men agiman yo bay, wi. Yo agiman yo bay, yo di konsa ke, pa egzanp, lè m te ann Ayiti, m ap poze kesyon sa yo di la, yo fè m konnen fatra s on politik. M di, bon, oke. Si fatra s on politik li ye konsa nou di l ye s on politik, m desann nan otèl nan Taba, depi m desann nan m wè fatra, menm fatra sa yo chak maten. M al gade, m fè videyo, m vin avè yo, m pase yo nan emisyon, nan show sa a pou montre, fatra yo menm kote a. Mwen di, ben, èske lèswa pa gen polis k ap fè patwouj? Èske polis yo nan kòripsyon, nan konminezon avèk bandi pou vin lage fatra? Paske si gen polis nan lari a k gen machin leta nan men yo, k ap fè patwouj, k ap fè patwouj lari a, m pa wè kòman pou fatra sa yo m wè nan wout Taba a, lè m ap desann sou wout Feryo a, fatra yo toujou ret menm kote a kòm fò on semèn nan otèl nan zòn nan, fatra yo menm kote a. Men kòman fè polis yo pa arete moun ki vin lage fatra a, kamyon k vin lage fatra nan nwit la, si se politik li ye, pouki yo pa arete moun nan k nan kamyon an k ap lage fatra a? Manti frè m, salòp yo ye, se bandi legal, fè dezòd nan peyi a, fè eskanmòtè, di se gwo senatè yo ye, pale fransè, vin fè maka, tout se eskanmòtè, yon asosyasyon mafya, vòlè. So, non sèlman tou, polis la pa gen yon misyon broad. Nèg yo pa panse a peyi vre men. Lè m di w sa, pou ki rezon ou gen yon polis nasyonal pou, ki pa menm gen efektif? Poukisa nèg yo pa fè yon polis kominal kote polis la nan zòn nan, polis la konn tout moun ki rantre, konn tout moun ki moun zòn nan, e tout moun ki pa moun zòn nan. Lè yon nèg ap eseye vin fè yon bagay, so, si pa egzanp m se yon dyaspora m al nan yon tèl zòn, yo gentan konnen ke m se yon moun vini, yon enkoni. Ou se yon enkoni. Fò e gen yon moun ki, m pa di moun nan bezwen vin poze m kesyon. Fò yo, fòk yo envestige pou yo wè kisa m vin fè, pou ki bi m vin la. Ou wè sa m ap di w la, si an vakans m vini. Men, ay, e pa nèg yo pa gen yon misyon broad. Pase nèg yo ap panse, yo pa menm peye nèg yo. Dayè yo pa menm ka prete atansyon de fatra. Yo pa menm peye nèg yo. Non sèlman tou, ou pa ka prete atansyon de fatra tou, paske lè w di moun nan pa jete fatra, fò gen yon bagay pou vin pran l tou, pou transfòme fatra sa pou fè l yon bagay. N ap di, nou santi telespektatè a toujou la, n ap di w mèsi paske w te rele ankò, oke zanmi m? Oh, li te deja ale. E, sa, ban m di w, yon bagay ou sot di la ankò, Keplin, ki enpòtan. Lè n ap pale de public safety, gon bagay pou nou mansyone la tou. Polisye yo gon pwoblèm y ap deal avè l. Bandi arete semèn sa a, bandi sa a lage ankò lòt semèn. Yo oblije vin preyokipe avèk bandi. Paske pa gen prizon pou yo mete yo. So kounya a, yo arete yon 5 bandi m t ap gade yo arete ki sot pase. Bon, bandi sa yo ap gen enpresyon, m gen enpresyon lòt semèn y ap nan lari ankò. Polis sa oblije ap siveye menm bandi ankò pou menm ba, kòmsi. Enben, lavi l an danje tou, lavi l an danje tou, yon ti jan an danje paske menm nèg sa l te. Malgre m ap pale de polis la pou l fè djòb li, men polis la gen fanmi tou, li gen pitit, li gen madanm, li pa ka mete l nan yon kondisyon pou l ekspoze vi l poutèt e m konprann l ap, li pran yon djòb pou l defann, pou l sèvi. Men tou, yo oblije pa menm gen resous yo bay la, yo pa ba yo resous vre pou yo fè travay la. E lè fini, se moun pa. Polis la arete yon moun jodi, petèt li lage l, li mete l nan, mennen l devan yon jij, oubyen mete l nan prizon. Lòt semèn, gon nèg nan palman, se zanmi l bandi a ye, li fè yon kout fil nan prizon an pou yo lage bandi a. Se konsa bagay yo ye, se dezòd. Bon, e pèp la, mwen menm se, daprè mwen menm, ke pli nou rive nan yon faz la, se revolisyon pou moun yo fè. E m panse ke fò, e moun yo bezwen revolisyon. Revolisyon pou yo fè. Sèl po sovè an Ayiti, si w ap gade pou wè, e Civil War ameriken, apre yo fin fè Civil War a, paske nan epòk Civil War a te gen yon konsepsyon de separe peyi a antre gen state k ap free, gen state k ap toujou gen esklav. E se youn nan rezon k fè Abraham Lincoln pa t janm dakò sistèm sa a. Se yon sistèm kamoken. Misye te, e Abraham Lincoln fò nou raple moun yo se yon Yon nèg ki aboli, ki aboli misye se yon repibliken l te ye. Misye pa t vle pou peyi a gen yon pati state ki gen esklav epi yon pati state pa gen esklav, misye te di e pou y aboli esklav one for all. E yo te oblije fè sa. So, li enpòtan m panse peyi Ayiti bezwen revolisyon. E tout pa vin pale nan radyo sa yo, vin pale, sa p ap regle anyen. Revolisyon pou pèp la fè, depi yo nan mizè ba yo may fon revolisyon, nèg senatè sa yo, choute yo. E sa e bandi yo kenbe yo. Depi sou nèg yo ou wè, ou wè ke se yon bann bandi menn. Ou wè, yo gen odas. Gade jan y ap gade menn. Ou pa konn konbyen nèg, ou pa konn konbyen moun sa yo touye. Epi lè w di moun yo ou pa pral Ayiti, yo di dyaspora, e move imaj w ap voye ba dyaspora, e di Ayiti is fine, se move imaj. Non, se pa move imaj, men reyalite yo. Men reyalite yo. You know, se peyi sa nou gen. M pa konnen si n ap pran yon break, epi si n ap pran yon poz, epi lè n tounen, n ap tounen. Lè n tounen, n ap tounen danble, epi nou, si w gen chans, ou vle patisipe nan show avèk nou, ou deja konn nimewo yo deja, rele nou la, se 617 237 57 00. Se sa, ok. Epi rele nou, fè nou konnen egzakteman sa w panse de sa k ap pase ann Ayiti yo. Èske peyi sa ap gon chanjman an tèm de public safety? Jan lavi moun dwe ye, yon seri de machin ou moute yo, machin yo, moun yo kondwi machin yo nenpòt jan, wout la pa trase, moun annik pote boure, yon kamyon ap vini, lòt machin nan pa bay, pa gen k ap ralanti pou lòt. Youn ap pare pou yo moute. Mwen m pa konprann kòman leta nan yon peyi fè aksepte se moun nou ye pou n dakò yon sitiyasyon konsa. Epi lè w pale avè yo, lè w al an Ayiti, m toujou pale avè yo wi. Yo di, an, li pa gen anyen, bon, e konsa, e nòmal, li pa gen anyen. Se sistèm nan konsa. Sa vle di, piske sistèm nan konsa, li akseptab. Non, li akseptab nan zye yo. Non, li akseptab pou yo. Paske yo abitye, yo abitye avè l, yo abitye avè l. Se yon sistèm yo, e avè l yo fè kòb. Si sistèm la ap mache byen, nèg yo p ap fè kòb. Yo p ap fè kòb si sistèm la ap mache byen. Se youn nan rezon sa. Finalman, anpil tristès. Teknisyen, ta sanble n ap pran poz. N ap retounen. N ap retounen. Lè nou retounen, nou pral kontinye pale de èske vrèman premye minis la ap konfime. N ap rete nan kad public safety pou nou wè, paske gen lajan k yo debouse la a pou ale nan kesyon public safety a, yo di ki poko ka ale akoz pa gen leta an chaj nan peyi a, pa gen premye minis pou fè, pou pa gen kabinè pou travay. Nou pa konnen, men kanmenm, lè nou tounen nou pral pale de dosye sa, nou di w mèsi di fè ke ou rete avèk nou e pandan rès moman an pou show an. Mèsi epi n ap tounen yon ti moman. A bon, li ta sanble nou poko prè pou nou pran poz lan. E Keplin, m pa konn sa w panse, èske w gon analiz ou te ka fè Keplin de e prezidan an pwovizwa k al pran swen an Dominikani? A finalman, ok, mèsi, n ap pran poz, n ap tounen avèk sa. Keplin, kenbe pawòl la, n ap tounen avèk repons la. Baby, kisa pou mwen fè? Di m kisa pou m fè? Dakò, dakò, dakò. Mwen diw tout sak nan kèm paske se ou m renmen Zantray mwen Dim se ou mwen vle Ou mèt kwè map rive Poutan sèl mwen k konnen Se verite, se verite, se verite Baby, mwen ta renmen avèw Tout kote ou ye Dòmi leve kote w Nan bon kou move tan Baby, baby, baby Pa konn kisa pou m di w Pou konprann mwen cheri Bon sans m ap nan lari Si w pa nan vi m cheri Ou mèt di m ap rive Poutan sèl mwen k konnen Se verite, se verite, se verite Baby, baby, baby. Paske se ou m renmen. Mwen met espwa m nan ou. Paske se ou mwen vle. Mwen jwe tout sa m genyen nan ou. Bon, bon, e, ou t ap mande m kisa m panse de prezidan k al pran swen e, an Repiblik Dominikèn nan. Bon, premyeman, m panse ke se yon bagay ki wrong. Li pa sipoze ale. Paske, Sendomeng, antanke senatè, misye fwa, lè w senatè, se yon nèg ki gen dinite, se yon nèg ki patriyotik. I mean, Alò w ap pale lè l te senatè. Non, non, even though l pa senatè, paske m di w li te senatè. Wè, wè, wè. Paske yon nèg k ap fè lwa. Prezidan chanm nan, li te. Yeah. Fò gen nan mantalite w valè mizè yo t ap fè Ayisyen pase. Antouka, se bèl bagay, se yon bèl bagay pou fè lakay ou, pou atrakte yo, pou atire yo pou yo vin lakay ou, pou fè yo desepsyon tou. Se pa al pran desepsyon lakay yo, e ou gen pou wè moun ki nès k ap sèvi prezidan, se yon moun ki pa menm, ki pa menm, yon moun ki pa menm gen, e pa menm yon gwo doktè, yon ti moun, yon moun senp ki fenk gradye nan, k ap fè staj. Paske yo panse w pa anyen, yo pran w pou pa anyen, paske si w te yon bagay vre, e lakay ou, ou ta rete chita lakay ou, ou ta fè bagay e lakay ou, ou pa ta bezwen vin anmègde sante yo, vin pran pòz ou. Bon, m panse se yon mantalite ki tipikman ayisyen bezwen, nèg nan gouvènman yo bezwen etire l lakay yo. Premyeman, imajine w si l te prezidan, si l te still senatè a, li pa ta pral, li pa ta pral Sendomeng. Trust me. Li kòmanse ap manyen gwo lajan, e li kòmanse santi milyon. Se lè sa, li wè li ka al nan gwo lopital. An men depi w tande l ap ofri senatè yo 60 mil ameriken pou yo vote premye minis la, ou tou wè kòb ap antre sou li. Kòmanse gen kòb, li pral fè menm, li pral parèt pou l fè menm sa ki te kòmanse avan l yo, menm sa sa k vin avan l yo te konn ap fè a, li pral fè menm dosye yo, pou ofri anpil kòb. Ta sanble nou gon moun sou liy nan, n ap di bonswa telespektatè oubyen telespektatris, ou sou Konekte avèk Lakay se cho pa w la. E kisa w gen nan djakout ou pou nou aprè midi an? Ah se mwen menm Philadelphie ankò. Gen lè pa gen lòt moun k ap rele non aswè a? Ah men ou avè nou w ap fè cho avè nou, nou pa gen pwoblèm non. N ap fè l avè w wi. Wi, kòm m ap di public safety, dènye fwa m al Ayiti, gen yon chofè motosiklèt yo k ap fè taksi nan lari a. Mwen kòman fè kon chofè motosiklèt gen 3 pasaje sou li, se chofè motosiklèt la jis anba, se anba gidon, gidon an kanpe pou l ap kondi bagay la, pou l ap kondi motosiklèt la. Sa se youn. Dezyèm bagay mwen ankò mwen wè, se yon chofè motosiklèt ankò ki gen 3 gwo sak, gwo sak diri yo sou dèyè motosiklèt la, li ap kondi, epi gon fi menm ki chita sou tèt moto, sou tèt sak yo. Mwen m mande kò, kenpòt ti eskive nèg la eskive yon bagay oubyen kenpòt kòd, si kòd la ta kase k mare sak sa, moun sa se yon moun mouri li ye. M konnen fò moun nan se la se fò l manje, fò l fè biznis li, men fò moun nan fò l ta panse a tèt pa l tou. Public safety a se youn tou, men fò moun k ap moute motosiklèt la fò l ta wè safety pa l tou. Epi pa gen yon kounye a si pa gen yon polis pou ta wè yon moun ki yon bagay konsa pou sipoze rete moun nan. Ba tou lè 2 moun yo kontravansyon. Chofè motosiklèt la sipoze gen kontravansyon, moun ki sou motosiklèt la sipoze gen kontravansyon tou. Ou di yon gwo bagay enpòtan. Mèsi, mèsi paske w te rele back. So, mèsi, jodi a mwen wè w ap fè show avè nou, nou pa gen pwoblèm. So, n ap fè bèl diskisyon, bèl exchange. So, youn nan bagay m te aprann. Ma rele talè. Oh, ok, pa gen pwoblèm, mèsi. Youn nan bagay m te aprann, so, m soti Tibiwon, lè w ap pase, lè w ap pase, ou pral Okoto oubyen ou prale Okay, ou fò w pase Lèzanglè, Pòtapiman. M panse ke lè machin ou twò plen, w ap jwenn yon, w ap jwenn yon, w ap rive devan yon, moun yo lè konsa chofè yo pè pase devan komisarya yo paske yo panse ke y ap kanpe yo, y ap kanpe yo, yo fè yo de mete valè moun, si yo te sipoze pran 10 moun, y ap fè yo pran 10 moun, y ap fè moun nan, y ap mete moun yo atè. M panse se konsa l ta sipoze ye. E, men, lè moun yo ap di konsa nou sot andeyò, Ta sanble nou gon lòt. Nou sot andeyò, fò n fyè de nou sot andeyò. Nou gon lòt moun, n ap di bonswa telespektatè oubyen telespektatris, ou sou cho pa w la ki se Konekte avèk Lakay, kisa w gen nan dyakout ou pou nou aprèmidi an? Bon, mesye, se mwen k fè yon retou la ankò, k ap tande nou depi Bwouklin nan. Bon, nou t ap pale talè a de polisye yo, bagay sa yo. Mesye, m ap di nou, polisye yo, menm lè ke yon moun ta gen yon pwoblèm ann Ayiti, yo pè al devan yon polisye, wi. Paske m p ap defann polisye yo, non. Se Ayisyen m ye tou. Yo la pou yo bay sekirite. Men pandansetan, gen anpil nan polisye sa yo ki koupab tou, wi. Paske lè yo rete pou n konprann polisye sa yo, zam ou konn wè bò kote yo a, yo konn lwe nèg ki nan gang zam sa tou wi. Epi chak semèn pou nèg sa yo al pote kòb ba yo wi, nan menm polisye sa yo toujou ke nou menm n ap pale la. Bon, nou gen depite avèk senatè sa yo. Mesye sa yo, yo pa fè lwa. Se nan radyo avèk nan televizyon sèlman yo chita, y ap pede rele, pale, rele, pale, epi di tout tenten. Nou pale de yon peyi, nou ta renmen pou chanje. Mesye frè m yo, sa fè lapèn, peyi Dayiti p ap chanje. Li pa gen okenn kote l ap rive. Bon, se pi mal, peyi Dayiti ap pi mal kounye a, frè m. Nou pa wè kote chanjman sa pral nan sòti ditou, ditou, ditou. Ou p ap ka wè l, ou p ap, paske lè moun y ap di w peyi, m pa menm ka di se yon peyi m gen, m gen dwa di se yon savann mwen genyen. Si n ap pale de peyi, mesye, nou pa ka mete peyi Dayiti nan peyi, kòm yon peyi non. Se yon savann nou genyen wi. Tout moun lage ladan l, tout moun ap fè sa yo pito, mesye. Antouka, frè m, m p ap dekouraje nou. Se yon Ayisyen ke mwen menm mwen ye tou. Se nan peyi m ke m fèt. Men, lè m ap gade kounye a, mesye, se dekourajman, dekourajman sou tout laliy, sou tout laliy. Kounye a lontan, lè yon nèg te vin pran ti pansyon isi, ou te ka di ke bon, m pral pran retrèt mwen an Ayiti. Ki kote m pral pran retrèt la? Ki kote? Alòske m pral mennen tèt mwen ba vòlè, m pral mennen tèt mwen bay gang. Lè m gen yon ti malèz, se ki lopital m prale? Non. Ann serye avèk tèt nou. Mesye, gen anpil nan nou, n ap fèk kòmanse mete kot la sou nou. Lontan nou te konn di n ap travèse Miami pou afè siklòn. Chak ane k ap pede pase Miami, se kraze anpil kay nan Miami. Antouka, frè m yo, m ap tande nou la, mesye frè m yo. Babay. Mèsi anpil paske w rele back. Mèsi. E n ap fè 2 apwoch nan sa w sot di an. Premyèman, bon, gen bagay ou di, a vle di nou pa, e nou p ap tèlman ka diskite l piske nou pa gen dosye a. Men sa w di a kanta pou lwa a vre, bon, ou konn reyalite a menm jan w ap, w ap pale, pataje avè nou la, moun yo pa fè lwa vre, epi gen vòlè nan peyi a, moun pa ka al pran retrèt, men fredi nan kò moun yo nan Boston, lè fredi a vini, snow yo pa ka ale paske yo pè. E vrèman, se vrèman sa se tris, e men nou konnen pa gen anyen ki enposib, e tout lè fwa gen volonte, n ap kontinye avanse, n ap kontinye pale, n ap di laverite jiskobou. Nou ta sanble nou gen yon lòt moun ankò, n ap di bonswa telespektatè oubyen telespektatris, e se ki pou ap tande show a. Ta sanble moun sa pa. Alo? Alo, bonswa. Alo, bonswa. Bonswa, ou anliy wi. Ou anliy wi, bonswa. Alo, èske emisyon sa se an dirèk li ye oubyen an difere? An dirèk li ye wi. An dirèk li ye, ok, m ta renmen fè pase yon mesaj tou. Ou mèt ale, ou anliy wi. Ou mèt pale wi. Ok. Pwoblèm mwen menm m ap prezante se sou kesyon gang nan. Mesye m ap di nou yon bagay, afè gang nan nou wè, se yon bagay ki ka elimine trè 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 fasil mesye. Trè fasil, ou wè nèg yo ap betize, se yon bagay yo ka siprime nan peyi a nan yon fraksyon segonn depi yo vle. Kòman? Nou konnen se pa Ayisyen, nou pa bezwen di Ayisyen dirèkteman, tout moun pè mouri. Nèg lachanm yo, si yo pa t gen yon enterè nan koze sa a, yo konn tou sa pou yo fè, pou yo mete fre, pou yo frene bagay gang, kidnaping nan peyi a. Yo konnen byen ki sa pou yo fè. Se paske yo gen yon enterè ladan. Kòman? Nèg yo se, y ap fè lwa. Menm si sa pa alamòd ankò, Men, nèg yo gen 3 dispozisyon yo te ka pran, nèg pran lwa, yo vote li, epi se fini. Premyèman, yo t ap mete, tounen avèk pèn de mò a, menm si sa pa alamòd ankò. M ta renmen l tou wi. M ta renmen l wi. Wi, koute non, wi, wi, koute non. Gen yon seri de pwoblèm, pou rezoud li, ou oblije, fòk se pa yon lòt fason pou pase pou rezoud li. Menm si sa pa alamòd ankò, pèn de mò. Men, si nou bezwen rezoud pwoblèm nan lakay nou, Piske nou wè n pa gen lòt fason ankò pou nou rezoud li, se pou lachanm vote yon lwa, ke yo pran yon desizyon, ou mete 3 fòm de pèn devan moun nan, moun yo pran nan koze sa yo. Premyèman, kisa y ap fè? Moun nan, depi yo pran l nan koze sa a, Premye pèn nan, li gen lechwa. W ap mete 3 devan l, li gen lechwa. L ap pran sa l vle. Sa l jije k bon pou li a, l a pran l, men mete 3 devan l. Premye pèn nan, pandezon, youn, sou plas piblik. Sa fè youn. Dezyèm nan, chèz elektrik, sa fè 2. Epi twazyèm nan, twazyèm nan se, oo, gade li chape m sèk avèk bagay la wi. Twazyèm nan, e fiziyad. Avèk 3 bagay sa nèg yo vini avèl, Ayisyen pè mouri. Nou mèt di lèzòm pè mouri. Depi nèg yo tande bagay sa, ou pran l, depi ou pran l, li konnen l pral mouri, Mesye, m ap fè nou, sa m ap di nou an, mesye, jodi a rive demen si Dye vle pwoblèm nan rezoud epi fini. Ou pa t ap nan bagay konsa ankò. Sa nèg yo pa vle pran yo menm nèg la chanm yo. Yo gen enterè yo ladan. Nèg yo pè mouri tou paske y ap fè l tou. Yo ladan. Alò, e, gon apwòch, gon apwòch ou fè la, m t ap renmen fè l etanke yon moun ki fè 4 an ap etidye syans kriminèl. E mwen menm apwòch pa mwen, se paske m wè sa w di a an tèm de e sa t ap eseye, yo rele sa an kesyon de lwa, an anglè yo ta rele sa deterrence. Deterrence la ki vle di, ou mete, ou pran de mezi pou gentan mete yon perèz nan moun nan depi l konnen ki pèn ki pral vin jwenn li, li p ap fè aksyon an. Men, youn nan, youn nan apwòch m ap fè avè w an tèm de sa, m panse premye apwòch pou n ta fè a, e nou fin gen 3 pèn sa yo, men fò nou di tou, yon peyi ki sou wout demokrasi, fò nou di, premyè dosye a se pou moun nan pase devan lajistis. Yeah, fòk li jije. Ou konprann? Paske sa k fè m di w sa, gen de fwa, e emosyon ka fè nou pran kèk desizyon, an tèm de lidèchip, nou gen dwa gen emosyon, men tou pa bliye, konn gen kèk sitiyasyon ki rive, kote kèk moun nan yon zòn konn pa renmen yon moun, yo gen dwa mete yon dosye sou moun nan. Men kounye a, si nou gen yon sistèm ki etabli, ki gen yon sistèm jiridik, menm jan yo fè l isi, e moun nan kondane, nou ba l chans pou l pran avoka. Ok? Epi kounye a, nou gen dwa gen yon sistèm de lwa kote l al devan yon jij, yo chwazi petèt 12 moun, 6 moun ki pou chita pou deside, apre l fin tande tout agiman yo, èske moun nan fè kòz la, lè l fin kondane kounye a, n ap ba l 3 chwa sa yo. Fòk li kondane anvan. Ou konprann? Èske w wè avè m nan sa m di la? Nou pa vle twò diktatè tou. Yon bon yon bon metòd. I hope, m ta swete ke gouvènman ayisyen ap tande l. But menm ke yo tande l, se tan kòm ta di se yon bagay n ap pale nan lib, paske yo pa pral fè l vre, paske yo menm yo nan, yo nan tewori, yo nan, kòman dirèj, kidnapin, yo nan. Yo gen ti, yo gen ti enterè yo, yo gen ti enterè pa yo. Yo ap viktim ladan l tou. M pa pral fè yon bagay, nèg yo gen yon bagay pou yo di, yo pa pral fè yon bagay pou yo viktim ladan l. Mèsi anpil. Se sa, anben, se la menm mwen ye avè w la, se sa k fè yo pa vle pran yon desizyon fèm nan wi, se la menm nan wi, se la menm, menm la m ye avè w la. Yeah, enben, enben, gade, mèsi pou opinyon w, nou sanble chaje, nou gen lòt moun sou liy nan, n ap di w mèsi paske w te rele, n ap tann ou ankò dimanch pwochen, ok? Bèl, bèl pwen, bèl ide. Kanada m ye. M renmen ide w la wi, bèl ide. Ok, mèsi Kanada. Bèl ide. Ok. Ok, bye bye. Ok, ok. Non, se yon bèl ide, but fòk jistis la. Ta sanble nou gen yon lòt moun sou liy nan, n ap di bonswa telespektatè oubyen telespektatris, ou sou Konekte avèk Lakay, ki se show pa w la, se kisa ou gen pou nou aprèmidi an? Alo, Bonswa. Alo, bonswa. Ou anliy wi, ou anliy wi. Alo? Se ki kote w ap gade show a? Bon, bon, nou la, nou New Jersey. Premyèman, mesye, m salye nou, epi gen yon bagay nou di la ke mwen menm m di l tout tan, gen moun ki pè di l, anplis m ban nou kredi aske nou gen kouraj nou di l. Mesye an Ayiti, nèg ki, ke yo nan lachanm, ke yo nan palè, menm jij, depite, tout moun sa yo, se yon bann vòlè yo ye vre. Se vòlè, se ganstè, se pa vèkse n ap vèkse yo, se sa yo ye. Nou ba yo non an yo, se sa yo ye vre. Epi pèp ayisyen tou, lè l ap vote yon seri de moun, ou pa ka mande pou nèg yo fè lalwa, paske yo pa menm konn sa lalwa vle di. Gon seri de nèg ki nan chanm lan, se yon katastwòf wi. Pou moun nan an mezi de fè lwa, fòk l ta konnen sa lalwa vle di. Bon, li pa konnen sa l vle di. Se pèp la tou ki fè yon chwa ki pa nòmal. Ou konprann? Si w byen gade nèg yo e vakabon, epi nou gon boujwazi tou ki lòt bò a la. Se premye pwoblèm lan sa wi. Se boujwazi a, se yon seri de nèg ki nan laprès, se medyokrite a, se sou tout liy lan wi medyokrite a ye. Li nan lari, li nan palè, li nan radyo, li toupatou. Ou konprann? Se yon katastwòf. Ou konprann? Antoulèka, nou dakò avè w an kesyon sa m vle di, nan sa w di a, apwòch ou fè an, se paske moun yo, yo pa rete nan yon branch. Pa egzanp, yon moun ki jounalis, li pa gen anyen pou l wè nan palè. Yon moun ki jounalis, ta dwe rete nan branch li. Yon moun ki senatè rete nan branch li. Pwoblèm ki gen Ayiti, tout bagay yo mele nèt. Ou pa ka konn ki sa k jounalis, ou pa ka konn kiyès ki depite, tout bagay. Youn nan bagay, m pa konnen si telespektatè a la. Ou la, e n ap di w mèsi, ta sanble nou gen lòt moun sou liy nan, n ap di w on gwo mèsi. Yeah, bon, youn nan bagay. Ok. Youn nan bagay e m reyalize ke isit, lè depite a pran yon desizyon, li pa al nan radyo, li pa menm gen tan pou l al nan radyo, li pran, l al nan radyo se lè l fin fè sa pou l gen pou l fè a. Li pran desizyon l ap vote kont tèl bagay, li pran l. Li pa pral nan di e li pa pral nan goumen nan radyo. M panse ke le pli souvan lè w ka goumen nan radyo se lè ou bagay ou a pa pase, ou pa li pa pase, e lwa w la pa pase, se lè sa w ka al nan goumen nan radyo. M panse an prensip. Nèg Ayiti, senatè, depite sa yo, yo plis ap goumen nan radyo. Mwen menm si m ta gen yon radyo m pa t ap ba yo pale. M pa kache di w, m pa t ap ba yo pale. E m pa, ou senatè oubyen depite se wòl ou se al fè lwa. Mwen gen plis. M pa t ap ba w pale. M garanti w, m t ap renmen pou m jwenn kèk depite ak senatè ayisyen la nan tele sa a, pou m poze yo kesyon an tèm de pozisyon yo, kalifikasyon yo, kote yo pase rive nan pòs la, e depi yo nan pòs la, kisa yo regle. Oh non, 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 yo p ap reponn ou monchè. Pase, ban m di w, an men yo pa reponn mwen nan entèvyou ap fini. Oh non, non. Pase, m p ap sò, kesyon m poze yo, ide w ret ladan kesyon yo, ou ban m repons yo, ou donk m koupe entèvyou a. Paske, youn nan bagay ki ou ka reyalize ke pi nan Ayiti sitou, Lè nèg y al nan emisyon m konn ap tande yo la ke se Karayib ki lòt emisyon yo, yo poze yon kesyon, yo fè yon pakèt dètou. Yo fè yon pakèt dètou, yo pa janm antre nan repons la, se dètou sèlman. Ta sanble nou gon moun sou liy nan, n ap di bonswa telespektatè oubyen telespektatris, ou sou Konekte avèk Lakay ki se show paw la, e Radyo Tele Boston, e kisa ou gen nan djakout ou pou nou aprè midi an? Ah, se Philadelphia ankò. Ok, m gon pwoblèm, sa se opinyon pa m li ye mwen. Tankou tout gang ki, tout gang ki an Ayiti yo, se pa, se pa paske se lè yo te konn ap depòte yon seri de moun isi, lè yo depòte, lè yo depòte moun nan, epi li rive Ayiti, menm, menm, menm yon tan prizon li pa fè nan an Ayiti, Se sa, pase, sa se opinyon pa mwen, se nèg sa yo ki te nan gang, nèg ki konn ap dil dwòg bò isit, te konn gen 3, 4 mil dola nan pòch yo, kenenpòt lè, kenenpòt lè lè yo rive, kounye a lè yo rive Ayiti, kounye a sa w vle nèg yo al fè kounye a la? E se pa yon opinyon prive non, se yon reyalite li ye wi, sa w di a se yon reyalite vre wi. Pase se sa bon, sa vre, pa tout gang sa gen yon seri bagay ki kòmanse an Ayiti, se lè, dapre se lè konsa ap depòte moun, ap voye moun an Ayiti, an Ayiti ou tande kounye a gen nèg k ap fè kadyak, gen nèg ou kwè dwòg, dwòg ap monte nan peyi a toujou, tout nan, tout nèg gen, gen zam, pa t gen tout gang sa lè m te timoun piti pa t gen gang. M panse n ap bezwen yon sistèm, ban m ba w repons lan, m panse n ap bezwen yon sistèm tankou Kiba, nèg la vini yo depòte l pou dwòg, pou krim, Li tou gen yon kote yo tou fiziye l. Se sa m panse ke ki t ap pi bon. Bon, yo t ap di m diktatè si m fè yon bagay konsa. Non, wè, se pa sa. Se yon bon bagay li ye, men fò ta gen yon sòl. Ou soti ann Ayiti, ou fè yon krim, ou tiye moun, 10 an prizon. Ou fè e dwòg dilè, 8 an prizon. Gen yon nonb de tan de prizon pou w fè avan yo lage w. Bon, m konprann sa w di a, men, men. Yo voye tout dosye w ba ou, wi. Ou wè, men apwoch pou nou fè tou. M konprann sa w di a, men se ki, ki bò w pral mete l nan prizon Ayiti a? Ki bò? Pa gen. Se, ki, lè w, lè w rive Ayiti wa, ou di w ap mete l nan prizon, se ki bò w ap mete l, nan ki prizon? Wi, se, wi, kounye a, kounye a la gouvènman ap mande pou bati plis prizon kounye a. Oh, oh, bon, ti, ti prizon yo gen an Ayiti an frè m, bon, Lè moun nan depòte l ta rive la, si l gen kèk moun ni Ayiti, depi yo bay yon kòb la, moun nan lage ou pa menm konnen menm. Si e pou sa w nan lo frè m. Ban ban yon mosyon, ban ban yon mosyon. Se la pwoblèm nan ye, se la pwoblèm nan ye. An reyalite, ban ban mosyon. Ban ann fon ti egzèsis. Bon mwen menm, tèlman sistèm lan, tèlman sistèm lan pa bon, si ke m gen yon moun, yon moun, yon pitit mwen pa egzanp, m gen yon pitit mwen yo voye Ayiti, m konnen ke olye l al nan penitansye, sitiyasyon l pral mal, y ap maltrete l, m pa kache di w m ap voye lajan pou yo gentan al pran l. Se sistèm lan, se konsa l ye. Èske w pa t ap fè sa si w gen yon pitit ou ki yo depòte, pa egzanp, e ou pa t ap voye lajan bay pou yo al lage l? Ou wè kounya ou gen kè sansib, kounya kè kè sansib pa. Oh non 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 non, se pa plis kè sansib non se jis yon se sistèm lan, se pa mwen menm ki fèl, se pa nou pa wi chonje byen ke mwen menm avèw se nou pa nou pa leta. Non men sa map fè w konnen peyi a sipoze gen yon lwa depi moun Vwala. Depi gon wi peyi a sipoze gen lwa. Enben ok. Mèsi pou patisipasyon. Nou dakò avè w egzakteman, opinyon an pase. Opinyon an pase nou nou eseye konprann sa w di a e lojik la se paske tout sa w di yo se nòmal men kesyon an se son peyi zonbi ap mennen pa gen leta ladann se zonbi k ladann pou mo sa nou di w bonswa e mèsi. Se la pwoblèm nan ye pa gen yon lwa pa gen lwa nan peyi a pa gen yon lwa nan peyi a kounye a depòte yon nèg nèg a konnen li rive an Ayiti kounye a la li toujou gen koneksyon Li gon moun k ap tou pran l depi èpòt la. Wi, li toujou gen nèg li koneksyon ni, nèg Se sak peyi Dayiti a. Lòt nèg ki te konn fè gang an Ozetazini avè l, kounye a l kontakte avè m, m bezwen tèl bagay, m bezwen tèl bagay, m bezwen. Zanmi m, w ap byen pase la wi zanmi m, w ap byen pase. Ann ba yon lòt moun yon lòt chans pou l fè yon ti kout tou. Ah, ok, pa gen pwoblèm. Mèsi pou patisipasyon w. Ok, n ap tann ou dimanch pwochen. E ta sanble nou gen yon lòt moun sou liy nan, n ap di bonswa telespektatè oubyen telespektatris. Se ki bò w ap gade show a e se kisa w gen pou nou aprèmidi an? Bonswa telespektatè oubyen telespektatris. E l ale. Yeah, e, yeah, tankou son bagay ki egziste vre, like, tankou depi moun nan, ou gen yon moun, menm ke, se pa ou menm ki ta vle fè l, but si sistèm ou konnen depi yo, ou menm, ou konnen moun nan tèlman ap ba w pwoblèm isit, ap bay pwoblèm isit, ou konnen si l rive Ayiti, li gon kote y ap tou pran l, y ap tou met men nan kòlèt li, y ap tou pran l, ou konnen ou fini avè moun sa. But defwa ke ou konnen, Pa gen lwa. Pase fò w ale Ayiti ou menm. Ou menm, ou pè tèt ou. Ou pè tèt ou. Ou oblije, ou oblije, si w pa voye, nèg la, nèg la, you know. Gon telespektatè ki te di talè a, nou pa gon peyi se yon savann. Bon sa menm m tèlman dakò avèk pawòl sa l di a, se yon savann, sa e yon peyi, se yon savann. Tout moun ap galope. Moute, fè sa yo vle, lè yo vle, mwen m pa konprann ke. Bon, nèg yo tèlman pa pran leson, pa pran egzanp. W ap gade nèg la ap depòte a, DEA ap depòte oubyen gouvènman ameriken ap depòte a, w ap wè l gen yon sekirite tare akonpanye jiskaske l rive kote l prale a, yo pa vle lage l pou l tounen. E ta sanble gen yon lòt moun sou liy nan. Bonswa telespektatè, oubyen fò n di bonjou tou, gen moun an Frans k ap gade show a. Bonjou, bonswa. Bonjou, bonswa, se ki kote w ap gade show a? Ou sou Konekte avè Lakay sou Tele Boston, radyo pèp la, radyo kominote ayisyèn nan. Bonswa. Bonswa. Ou anliy wi, ou sou Tele Boston. Ok. E pou m reponn kamarad talè a ki fèk pale a. Misye di, misye t ap pale de afè 10 an prizon. Pou yo ba moun nan, pa egzanp yon moun yo pran nan kidnapin, yon moun ki tiye yon moun. Pa gen kesyon de 10 an prizon. Yon moun tiye yon moun, se tiye l tou epi fini. Depi se klè, mwen si li tiye moun nan, pa gen kesyon de ba l 10 an prizon. Li tiye moun nan, ke yo tiye l tou epi fini. Pa gen kesyon kòmsi nan ba moun nan 10 an prizon. Pa gen sa. Li tiye moun nan, ke yo tiye l tou epi fini. Depi yo klè, yo gen verite nan men yo. Pa gen kesyon de sa. Vwala. Bon, m tou dabò, bon, m dakò, m dakò avè l 100 pou 100 paske. Bon, finalman sa se, nou respekte opinyon tout moun, sa se opinyon w. Mwen menm, pozisyon pa m, kòm mwen di sa deja, m dakò pou gen pèn de mò, pou ka kreye yon perèz pou moun nan pa fè kèk krim. M panse an Ayiti. Lakay moun yo. Yeah, m panse an Ayiti, si pa egzanp lè yo pran yon moun e ki fè yon zak, pa egzanp kidnaping, touye yon moun, yo te gen nan lwa an Ayiti ki di apre moun nan fin sot al devan jij, depi yo jwenn li koupab, y ap tou touye l menm kote a. Mete, touye l devan, sou plas piblik. Non, menm si yo pa fè l nan plas piblik, men at least gon metòd yo te gen dwa itilize pou touye moun nan. Menm jan yo fè l isi, yo bay moun nan yon medikaman, yon piki oubyen yon bagay, m panse sa t ap ede a pwoblèm ensekirite a, paske moun nan konnen depi l kidnape yon moun yo pran l, li tou fini tou. Men piske peyi a se yon peyi, senatè nan koken, depite nan koken, minis nan koken, chak moun gen gwoup geng pa yo pou pwoteje yo nan pouvwa a, chak moun gen moun yo pou yo peye al fè manifestasyon pou tiye moun, chak moun gen moun pa yo pou fè dezòd. Kounye a ou vin kreye yon fason, ou p ap janm gen lwa ki pou etabli nan sans sa, paske tout moun se vòlè, se yon asosyasyon mafya. Se mwen menm se yon asosyasyon mafya mwen k ap dirije peyi sa a, m pa yon moun ladan l, mwen se zonbi tèt anba k ap dirije l, mwen m pa yon moun, paske se yon peyi ki gen moun. Kote w ka wè jenn gason sou motosiklèt, boutèy tafya nan pòch yo ap kouri tout jounen nan lari? Èske sa posib? Èske pa gen moun? Se sa. Se sa. Ou konprann? Mwen menm se, se, Antouka peyi a, peyi a pwoblèm nèg yo, nèg yo, yo gen ti gwoup yo. Chak nèg gen ti kan pa yo, se sak fè yo pa ka pran yon desizyon solid. Afè kidnapin nan se bagay 2 jou nèg yo ka fini avèk sa rapid, depi yo vle. Vwala. Men tout nèg gen ti enterè yo, nèg la gen ti enterè li, li pe chache pwoteje nèg li, l ap pwoteje klan l, se pa anyen k gen ankò. Men se yon bagay yo ka fini avè l, yo pran desizyon jodi, demen tout bagay fini. Ou p ap janm tande sa ankò menm. Ditou ou p ap janm tande pawòl sa menm. Antoulèka, e telespektatè youn nan. Pase moun nan di w, pase moun nan di w, pase moun nan di w 2 jou a viv la bon, men Paske l pa gen kote l pral achte lavi a, depi ti souf la soti, li fini nèt. Ayisyen pè mouri. Kèlkeswa moun nan l pè mouri. M dakò avè w wi e ou konn sa k rive youn nan mesaj. Yeah, nou di w mèsi pou opinyon, patisipasyon w. E youn nan mesaj nou bay avèk kominote e sitou moun k ap viv nan dyaspora, youn nan bagay nou di, nou reyalize n ap pale nan yon dezè. E moun ki ta dwe tande show sa a, se egzakteman an Ayiti yo ye. Nou ta vle pale ak senatè yo ki pa vle pase lwa a, avèk moun ki nan chanm nan ki pa. Sa moun sa yo nou bezwen pale, nèg ki minis yo. Nèg ki nan pozisyon ki toujou gen ti gwoup apa, yo pa wè peyi a. Nou ta renmen pale avè yo dirèkteman. Men ou konnen l pa fasil, e nou ta renmen moun ki gen posiblite ede nou paske nou pa touche. Nou menm nou sot nan inivèsite, pa egzanp Kepling sot nan inivèsite, mwen menm m toujou nan inivèsite, n ap fè sa kòm yon bagay volontè, nou pa pran kòb nan men moun, e youn nan rezon ki fè nou ka pale, paske nou pa pran kòb anba tab. So youn nan bagay nou toujou di moun ki gen posiblite, ki gen volonte, ede nou paske rèv nou se pou nou konekte show sa a dirèkteman ak Ayiti. Avèk lakay. Pou moun ki nan palman an ka tande l, lè y al nan, pou l ka pase nan lòt emisyon, pa egzanp, ke se Radyo Karayib, ke se nenpòt radyo ki gen volonte pou li pase show sa a, pou nou fè koneksyon yo, pou yo tande show a egzakteman jan l ye a, e sa n ap di la a, Nou pap nou pap retire ladan l, n ap tou di se yon gwoup mafya yo ye, se yon gwoup zonbi ki yo ye, ki pa konn sa y ap regle a, paske yo pa regle anyen k serye. So n ap toujou fè apèl sa ak moun ki enterese. Ede nou pou show a rive an Ayiti, paske moun ki bezwen tande pawòl sa, se pa moun ki Boston la. Se pa moun ki New York, paske moun New York oblije mache anba lalwa, paske leta isi ap manyen yo. Men se an Ayiti nou bezwen show a rive dirèkteman. E n ap di w mèsi tou. Youn nan bagay m vle di moun yo tou, si ou gen yon zanmi w ki gen yon radyo Ayiti oubyen yon tele Ayiti, ou ka welcome pou retransmèt show sa. Paske gwo show sa e pou nou, e pou l rive nan zòrèy moun ki dwe tande l yo. Paske se yo k ap fè peyi a abi, se yo k ap fè peyi a tò, nou menm nou p ap fè peyi a abi nou menm, se byen n ap fè peyi a. Dola 50 nou an bagay, nou voye kòb, tout an, n ap fè peyi a byen. So, e li sipoze rive nan zòrèy moun li dwe rive yo. Si w kapab, si w gen yon zanmi w ki gen yon radyo, ki patwon yon radyo, yon tele, you are welcome to do that, to. E non sèlman sa, gen nou di ede nou, nou pa bezwen asosyasyon pou nou fè lajan, nou pa, e pa sa ki enterese nou. Sa ki enterese m mwen menm se pou show a pase, pou moun sa yo tande l. Lè y al nan yon emisyon an Ayiti, yon senatè al fè koken, li konn se yon jounalis Ayiti k ap pale avè l, epi egzakteman depi bò isi a nou konekte avè l pou n poze l kesyon pou n konnen sa l ap chache kote l ye a, e ki lwa l pase, ki sa l regle. Ki sa w regle? E nou p ap pase anba tab pou n poze kesyon. M panse ke gen de depite yo pa ta sipoze menm ba, depite sa yo pa ta menm sipoze ba yo ba lapawòl. N ap di w mèsi paske w te rele aprèmidi an. Nou vrèman kontan ide w yo e n ap nou espere ke ou avèk nou dimanch pwochen. Ok, bye bye. Ok, mèsi. Keplin, e n ap kontinye avanse, ta sanble nou gon lòt moun ankò pandan show a pral fini, se lè a moun yo anvayi nou. Ta sanble nou gon lòt moun, n ap di bonswa telespektatè oubyen telespektatris. Se kibò w ap gade show a e se kisa w genyen pou pataje avèk nou apremidi a selon deba n ap fè a. Bon, bon m ap di nou bonswa mesye, m ap gade nou la depi New Jersey. E sa ke m ta renmen konnen, m ta renmen mande nou, èske se tout bon Privè ale Sendomeng pou l al pran swen medikal? Si se ta va vre, ebyen, e telespektatè k sot rele ki te di Ayiti s on savann nan, s on savann li ye vre. Paske si ou menm ki prezidan peyi a, ou pa menm pran konsyans pou se la w ale pou al pran swen, ou pa fè yon bagay lakay ou pou lè w malad, pou ta va ale lakay ou. Se lakay on peyi nou t okipe, jodi a la se la nou tout a prale pou n al pran swen. Se yon mank respè. Epi, kòman, an Ayiti pa gen medsen? M pa ka konprann sa. Vwala. Misye manke pou yo dega mèt la. E mwen menm, e mwen menm ti, ki ti malere lè m rive, kote yo di m ale la mwen menm. Si nou, nou pa ka jwenn tretman Ayiti, mwen menm kote m pral jwenn? Se sa m ap poze tèt mwen kesyon wi. Hello? Wi. Yeah, e nou menm ki ti malere, pa egzanp, n al Ayiti, nou pa gen kòb, gwo kòb nèg sa yo gen nan men yo a, kote nou menm nou prale nou menm? Epi, bon bagay, bon, si gen kòb pou l ap ofri yon grenn depite 60 mil dola ameriken pou l kapab al vote pou li, sa k fè li pa reyini tout lajan sa yo, li kòmanse yon lopital oubyen al amelyore lopital jeneral? Ou wè nèg sa yo se yon bann vòlè. Epi si yon moun ap depanse tout kòb sa a, sa vle di gon kote li pral rantre l. Pandan ke y ap di w peyi a pa gen lajan epi y ap dechèpiye l konsa, nèg sa yo merite pou nou kòmanse koupe tèt yo vre, se yon bann vòlè yo ye. Yeah. But. E bon, fòk mwen di ou, e youn nan bagay nou di, nou n ap kontinye di sa. E petèt se ka paske Bondye te fè nou yon gras espesyal, nou te gen chans pou nou te antre Ozetazini, nou te vin nan inivèsite. Petèt se sa k ka fè mantalite nou diferan. Petèt si nou te rete, nou te gen al nan inivèsite an Ayiti, nou te gen dwa gen menm mantalite a. M pa konnen, men petèt se gras la Bondye fè n ap pran n jan l fèt la. Men youn nan bagay n ap di, n ap kontinye di l, peyi sa a pa gen moun k ap dirije l, se yon savann li ye, se yon gwoup mafya k ladan l, se yon gwoup bandi, se pou nou pran peyi a nan men bandi yo, e sèl mwayen pou peyi sa a delivre la a pou mwen menm daprè analiz mwen, se revolisyon total, revolisyon konplè, mete tout sanzave sa yo deyò nan peyi a, mete yo deyò nan palman an, retire pouvwa nan men yo, epi pou peyi sa ka gen solisyon. Daprè mwen menm analiz mwen, peyi sa gen twòp chemen dekoupe ladan l, gen twòp wout anba tab ladan l, gen twòp wout an kachèt, nan tout sosyete a prèske ou pa ka gen yon moun pou fè konfyans, Tout moun se visye, li vini jodi demen si Dye vle l chanje pawòl. Chak jou l ap pale nan radyo, kan l rive nan pouvwa l chanje langay. Moun sa yo ou pa konn sa pou fè avè yo. Se revolisyon total pou mete yo deyò. Mwen menm se sa m wè paske analiz pa m nan di m peyi sa li gen avni, li gen fiti men fò nou pran peyi an men, nou pa ka kite l nan men mafya sa yo, gwoup mafya sa yo, gwoup bandi sa yo. Sa se yon gwoup bandi entènasyonal byen aranje. Depi wè yo moute pouvwa la, se vann pouvwa, peye bandi lajan, kreye ensekirite, e pwoblèm dezòd pou moun ka pè, ba yo lari a pou yo galope, e chwal yo ye. Mwen e konsa m wè l. Mèsi. Mèsi pou patisipasyon. Ok. Yeah, e, misye, e telespektatè a sot di yon gwo bagay. Privè ap bay 60 mil dola pral nan lopital. Bon, kote l te gentan jwenn ak tout lajan sa yo? Èske si gen jistis, si gen jistis, èske yo pa ta sipoze kesyone misye lè misye remèt li? Yo pa ta sipoze ke, ta sanble gen yon moun sou li. Premye bagay pou nou di ke nan gouvènman nou pa dwe gen sa yo rele quid pro quo. Sa vle di kisa? Pou leta ap ofri moun pou yo vote lwa. Sa se kòripsyon. Toupi. Legalman. Ta sanble nou gen yon lòt moun sou liy nan e n ap di bonswa telespektatè oubyen telespektatris. Se kisa w gen pou nou? Alo. Alo, bonswa. Bonswa. W anle. M retounen ankò. Se nèg Kanada. Ok Kanada. Pale avè m Kanada. Ok. Ban m di nou yon bagay mesye. Ban m di nou yon bon lojik mwen fè. Ou mèt pale wi. M ap di nou yon bagay byen, an nou fè yon bon lojik. Kote yon nèg, ou wè kòman nèg yo, nèg yo te santi yo santi yo pral tete manmèl bèf la vrèman vre. Kote ou konprann yon nèg envesti 100 mil dola, 100, ap chèche 100 mil dola pou l al enskri. Nan espas 3 mwa nèg la konnen l pa pou pouvwa, e konbyen nèg la ap touche mesye? Mesye konbyen nèg la ap touche? Konsa pou nèg la gentan konnen pou l envesti 100 mil dola nan espas 3 mwa pou pou l antre menm 100 mil dola pou l ta antre l ki kote l pral antre l e konbyen y ap peye kòb nèg la. Se paske nèg la konnen nan manmèl bèf la li konn kote l pral pase pou l pou l tete bèf la. M panse, m panse ke Ayiti se yon investment, lè yon nèg al nan politik Ayiti se yon investment ou fè, se yon lajan ou depanse pou fè enterè, pou fè enterè sou li. A, e, a, kanmenm mwen menm, sa w di a, n ap di w mèsi paske lè ap fini men m ap di w mwen m dakò avè w 100 pou 100, lè moun nan, depi yon moun envesti tout kòb sa pou l al nan politik, ou tou wè sitou jan Ayiti a se manmèl bèf la l pral tete, antouka bèf sa m konnen yon lè tete l gen pou l bay lèt amè wi pase gon moman k ap rive pase lè w ap tete l w ap tete l gon lè lèt amè ap soti wi e y ap oblije bwè lèt amè a, lèt amè a se yon revolisyon l ap ye lè y ap oblije tete l wi. Yeah, yeah, son, tankou m di w, son biznis. Depi nèg la, lè w tande nèg la son biznis, nèg la konnen si l envesti 100, l ap genyen 200. Enben Ayiti, nèg la konnen l al nan politik. E, men, bon. Nou pa konnen si w ap konkli pou nou, si w gon dènye bagay w ap di. Yeah, son, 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 son biznis, tankou m di w. Son biznis, nèg la vini, nèg la, nèg la ap depanse anpil. Isit ou wè lè nèg la ap depanse nan kanpay li, ann tou di yo, ann tou di yo. Tankou m di w, se fòk so a rive Ayiti. Lè nèg la ap depanse nan kanpay li, se moun ki ba l lajan. Se pa lajan pòch li. Bon, mwen, nèg la pa pral depanse kòb nan pòch li paske l konnen li pa pral, li, nenpòt ti chemen kwochi l fè, li konnen gon lwa. E si l ta pran yon lajan nan bagay li, li konnen li pral ranplase l ankò lè l eli, li konnen gen lwa k ka pini l, nèg la p ap fè sa. But Ayiti lakay nou, nèg la ta menm vann tout ti bèf li genyen, tout machin li genyen pou l al nan politik, depi l konnen l ap bon, otomatikman l konnen l ap bon. E sa k fè isi yo fè fundraising, lè yon moun nan kandida pral nan eleksyon isi, jan l fè li, li mete yon gwoup sou pye ki pou fè fundraising. Yo kreye yon mwayen pou yo ranmase lajan. Pa egzanp, li ka gen kèk moun rich ki ba l lajan. Kisa l pral fè? Li pral vote lwa pou ede moun sa a biznis li, pou ka ede moun nan biznis li, pou l jwenn opòtinite pou biznis li avanse. An retou sa l jwenn, e li pa eksprime non, men se sa l jwenn an retou, se sipò. Egzakteman, se sipò moun nan ap ba li nan kanpay lè l pral nan eleksyon. Men Ayiti menm se annik lonje men m ban mwen, ban m men w ban m w. Se konsa l ye. Ou lonje men w ban m. Yo fè l avivwa. Avivwa. Ap di pa gen anyen ki fèt an tèm de negosyasyon, de konpwomi, se sèlman, e l ap vini bon. Finalman se pa yon leta, se yon gwoup mafya. Mwen menm se, m kanpe sou pozisyon sa a, sa pa leta, sa se gwoup mafya. M pa konnen si nou gen yon dènye moun sou liy lan, Gérald. Bon, ta sanble nou gen yon dènye moun ale, nou rete tan la, nou te ka pran yon moun ankò, si gen yon moun ankò ki vle rele oubyen 2 moun, nou ka pran youn ou 2 moun ankò pou nou ka fini avèk show nou pou aprèmidi an. E vrèman, e Keplin n ap di, sa k pase Ench la, se vrèman tris e pou wè jan de bagay sa yo rive, e bagay sa se bagay ki te ka pa rive si te gen moun nan sosyete sa a ki t ap panse pou pèp, ki t ap reflechi pou pèp, men kanmenm, Ou konnen kèk fwa, lè se pa fanmi yo l rive, yo pa, sa pa enterese yo. Ou konn sa k fè m tris nan bagay sa yo lè m ap tande yo? Lepli souvan, m ta renmen kon yon senatè oubyen yon prezidan, kòtèj yon prezidan oubyen senatè k ap pase oubyen ki tonbe ladan, li tonbe ansanm avè l. Lepli souvan, e sa m ta renmen wi. Men lepli souvan, Sa pa rive se ti malere ki pèdi lavi yo, ki pral kite pitit yo, e ki pa gen moun ki pou te gen kè yo. Sa vrèman tris. M panse ke se nèg sa yo ki ta sipoze viktim de zak sa yo. Yeah, paske yo menm ki pa regle anyen. M ap gade Finalman, w ap wè, pou sa w di a, eskize m, gen moun ki gen dwa rele la, yo di sa w di a se move ve oubyen se vyolan, men kanmenm, se pa malerèz yo. Malerèz yo deja viktim deja an tèm de koken. Men se pa ou k pral kontinye ap viktim, viktim. Men m panse kesyon bagay la tou, Keplin, daprè rapò m te jwenn, Ayisyen tèlman renmen pwofite. Yo tèlman renmen pwofite. M ap gade dènye fwa m ale, m al Ayiti, e ou konnen kote m soti a, m soti lwen, m soti yon bon distans avè Pòtoprens, Tibiwon. Gen yon dlo k rele Lèzanglè, dlo Lèzanglè a Desann, lè w ap gade pou wè depite Tibiwon an, e nou menm nou te nan yon Land Cruiser, so w ap gade pou wè depite Tibiwon an ki pa ka janbe, li oblije kache tèt li, li t ap vin, li te prale pou l al Pòtoprens, li oblije kache tèt li tounen l al Tibiwon, paske l pa ka janbe. M di, ou wè, ou wè, ou wè lòbèy, gade, li wè bagay la, li pa pral, de mesye yo nan, ou panse l ta ale nan palman, lè l rive Pòtoprens pou l, premye sa l pral fè, se yon lwa pou sou pou gen pale de sa, chache konpwomi. Men manyen l pa di l vire tèt li l tounen, annapre l al gade e nou l ap veye pou mete tèt nou nan dlo anvan, anvan, anvan rantre machin pa l la. L ap pwoteje machin pa l la, e l ap kite pou se nou k mete machin pa l nan anvan, Land Cruiser pa l nan anvan nan dlo a pou si l al, pou l gade si l ka ale. Bon, bon chans pou nou, nou pa ale konsa, nou wè gen yon ti machin ki ap k ap bagay, k ap goumen avèk dlo a k pase, m di depi l pase nou menm nou ka pase, lè sa pou wè sanwont lan k ap avèk machin li prale. Men politisyen nou yo, men nèg n ap vote yo, men nèg n ap voye al fè lwa pou nou yo. Se yon nasyon, se yon nasyon k ap peri, ou konn sa k ap peri l? Vant li. Pwoblèm mwen, mwen ale se yon pwoblèm vant. 1000 goud, diri, bannann, bagay sa yo t ap bay moun yo manje ak gaspiye nan frijidè yo pa ploge l la. Se bannann, diri, vant. Pwoblèm politisyen se pwoblèm vant. Yo grangou twòp. Yo grangou. Lè w nèg nan politik, se lidè w ye. Fò w gen rezistans. Se pa tout ti kòb yo ofri w pou w pran l. Fò w gen konviksyon kèk fwa rete a konviksyon. Si bagay la pa bon, pa fè l. Se vant yo k ap mennen yo, vant yo. Men m konnen yon lè y ap manje yon manje k ap gonfle yo wi. Yo, vant yo twò bon, bouch yo twò bon. Y ap manje yon manje k ap gonfle yo lè yo gen plis moun politisyen ayisyen. Y ap manje yon manje k ap gonfle yo wi. Make sa m di w la. Lè konsa, y ap mouri ladan l pou kò l pase piti yo aletranje. Wi. Y ap manje yon manje k ap gonfle yo pase. Se jis yon blag. Yo konnen, yo konnen, yo konn manje twòp. Ah, ta sanble nou pa gen yon lòt moun ankò, n ap di tout moun bonswa e mèsi ki te vrèman konekte avèk nou aprèmidi an, ki se vrèman 16, 20 mas, 20 mas 2016, e ou te konekte avèk nou pou te kapab tande show a e pataje avèk nou. Nou sèlman fè sa pou nou petèt kontinye konvèsasyon an. E an atandan, paske nou di ou, Ve a se pou show sa ta rive an Ayiti, pou moun ki dwe tande mesaj la tande l. Nou menm nou pa nan fè nou fè analiz yo senp. On senatò yo oubyen on depite fè lwa pou ede pèp la. Pa vòlè, pa pran kòb vin achte kay nan peyi etranje kite moun y ap soufri, wout pa ka fèt. Ou se on ansyen prezidan, travay, pa kite bò zòn lakay ou plen fatra epi ou ap fè politik. Sa pa nòmal. So nou menm, se sa nou ka kontribye kòm Ayisyen, men nou reyalize kòm nou di n ap pale nan yon dezè, nou ta dwe show a rive an Ayiti egzakteman pou moun ki bezwen tande l yo k ap tande show a. E n ap di w mèsi enfiniman paske ou dakò pou pataje tan avè nou, moun Kanada, New Jersey ki te rele nou. E vrèman pou tande New York tou ki te rele pou pataje opinyon avè nou, di w yon gran mèsi difèt ke w pran jodi a ou te ka a fanmi w men w pran tan pou nou pataje ide sa yo paske sa montre w si l renmen peyi w, ou ta renmen bagay yo chanje. N ap di w mèsi e n ap di w n ap tann ou ankò yon dimanch pwochen e dimanch pwochen pou yon lòt show konsa ankò e Keplin kounye a pral fè konklizyon pou nou. E M ap di tout moun ki te pran tan yo e pran yon ti tan nan lè yo pou yo gade show sa, m ap di nou mèsi e m panse ke travay la pa pako kòmanse, l fenk kòmanse, e lè show a ap rive nan zòrèy moun ki vle tande yo, lè sa m ap santi m fyè de nou, nou menm, de moun New Jersey yo ki toujou la, de moun New York yo, m konnen yo toujou la, yo toujou ap ankouraje n, yo toujou ap sipòte nou. Mwen apresye sa, antanke de jèn k ap pale la. Gen moun, se lè Jean Mona Metellus ap pale, se lè yon bann granmoun akayik ki pa vle peyi a mache ap pale yo, yo pran tan yo. Men sa, nou pa nan polemik, se sa yo n bezwen. Nou bezwen vini avè yo, nou vle vini avèk yon politik modèn. Ann fè politik modèn, ann sispann avè vye politik akayik, ridimantè sa yo. Se sa yo m vle preche. Nou pa pou yon moun, nou pa pou yon gwoup moun, nou pou Ayiti. Nou vle lè, tankou telespektatè a di konsa, lè l al Ayiti, lè l al lakay li, li ta renmen ritaye lakay li, li pa vle rete nan fredi a. Fredi a pa dous. Fredi a pa dous, e tout moun ta renmen al nan peyi yo, men kamoken yo, kamoken k ap fè politik lakay nou, e pa ban n chans. Yo plis wè e tèt yo ke yo kreye yon sitiyasyon kote m ka al ritaye nan peyi m, kote lòt dyaspora ka al ritaye nan peyi yo. So m ta swete yon jou e ke nèg yo panse, pran konsyans de tèt yo antanke Ayisyen pou yo wè yo ap prale nan yon chemen kochi. E pou tout moun ki viktim nan bagay Ench lan, m panse sa sad. Si m paran moun yo, m ta pral rele, m ta pral devan palè a m al rele. M te pral nan devan palman m al rele, m ta pral di se yo k touye moun mwen yo. Se sa m ta renmen yo fè. M ta renmen yo ale fè manifestasyon, al rele kont moun sa yo. Mèsi anpil paske n te rete e gade show a. E mèsi anpil, yon lòt show konsa, sa pral, ki pral pou dimanch k ap vini an. Mèsi anpil. Babay. Festival du Rire à l'occasion de la fête des mères. Et pour fêter le quatrième anniversaire de Radio Télé Boston, Radio Télé Boston présente un grand concert évangélique mettant en.